nan Michigan, ki te yon eta ble, demokrat, e nou pral retounen nan Mezon Blanch, an palan nou pral retounen, sa vle di repibliken yo, nou konnen ki sevre de Mezon Blanch la depi 8 an. E yè, Hillary Clinton te òganize nan Filadèlfi pi gwo miting nan kanpay ni an, kote devan 33 mil moun, li klotire kanpay ni, bò zòn minui, kandidat lan te konte sou apui san fay prezidan ameriken an Barack Obama, yo di yo pa janm wè sa, ak madanm ni, Michelle, men tou, te gen chantè vedèt entènasyonal Bruce Springsteen e Jon Bon Jovi ki te avèk Hillary Clinton nan okazyon e gwo dènye rankont sa e anvan vòt lan. Demen, ebyen n ap fè fas ak defi epòk ke n ap viv lan, se sa Hillary Clinton deklare pandan l te pran lapawòl. Li di nou, nou menm nou chwazi pou n viv nan yon Amerik ki chaje ak lespwa e ki louvri sou lemond e ki jenerez, daprè sa l di pou l fini. Alòske bò kote pa l, Prezidan Barack Obama, yon lòt fwa ankò, te apiye kandidat la san gade dèyè, li di se pa jis al vote kont yon moun, men se pou n vote pou yon moun ki ekstraòdinè. Li raple plizyè fwa ke Hillary Clinton se kandidat ki mye kalifye ke peyi Etazini ap genyen nan tèt li, daprè sa 44 yèm ap rive, e prezidan ameriken an di, piske pwochen 45èm, li di ke se yon moun ki pral travay di, tout moun konnen l, se yon bosez, e li travay dosye l seryezman, e li ap jwenn rezilta daprè sa prezidan ameriken an deklare. Li pap sèlman chita pou l ap voye tweet, daprè sa prezidan Obama di, e la l t ap voye yon toya e sou Donald Trump, e li t ap fè yon referans ak a misye, paske anvan anyen, misye voye yon tweet, yon pik, li di ke se pa tweet Hillary Clinton pral voye nan Mezon Blanch nan, daprè sa l di. Dosye Hillary Clinton nan, nou konnen gen yon jèn ann Ayiti sou dosye sa a. E yon deba tou ke nou konprann, men an menm tan fòk nou trè pridan nan fason ke n ap poze pwoblèm yo. Peyi a gen anpil repwòch pou lè Clinton, ki enplike nan politik ayisyèn, fòk nou di depi ke Bill Clinton te eli, piske nou konnen ki wòl li te jwe pou te mennen ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide retounen sou pouvwa avèk 20 000 hommes de troupe. E nou konnen tou e tout apui yo te bay sektè Lavalas lan nan peryòd sa yo e pou soti an egzil pou retounen an Ayiti. E Bill Clinton tou, an apre, nou konnen enplikasyon l e bò kote gouvènman Preval la apre tranbleman de tè. E fondasyon n nan, tout enplikasyon l genyen. Se IRH ki te mete kanpe sou pye avèk ansyen premye minis Jean Max Bellerive e ki te genyen koresponsablite nan dosye sa a. Nou konnen tout akizasyon ki genyen tou kont Bill Clinton ke l pa janm eklèsi. Tout moun konnen tou enplikasyon Hillary Clinton ki te rankontre ak 3 kandida yo nan eleksyon 2010, 2011 nan. N ap pale de madam Mirlande Hyppolite Manigat, n ap pale de kandida lapè a jounen jodi a Jude Célestin, epi kandida Tèt Kale a Michel Martelly. E nou konnen tou ki chwa, antanke chèf diplomasi amerikèn, ki chwa ke ameriken pral fè. Se yo k chwazi pou ban nou swit Mickey. Se sa fè gen anpil moun ki di l ta bon pou yo wè piman an, lè l gou nan je poul, èske l gou nan je kretyen vivan, pou yo ta goute yon swit Mickey pa yo avèk Donald Trump. Anpil moun di sa. Men, malgre tout sa nou di la yo, e malgre nou kwè ke Clinton yo, yo gen de responsabilite, e yo genyen tou pou yo reponn. Pa egzanp, Prezidan Clinton admèt wòl li te jwe an favè plantè diri ameriken yo kont plantè diri pa nou yo nan Vale de Latibonit. Se vre, ap gon responsabilite pataje, piske w ap mande kote dirijan ayisyen yo te ye, e kiyès ki t al defann Ayiti, e depi l te di bagay sa a, ki demach ki fèt devan lajistis pou ta gen yon dedomajman, ki kalite politik ki mennen nan agrikilti nou an pou te pwoteje agrikiltè nou yo, gen tout sa ki merite pou nou mete an pèspektiv. Men jounen jodi an, Ayiti, li sou planèt la, li pa pou kont li. E kwè Kirk Douglas ki pral fete 100tyèm anivèsè l di, li te la lè l te wè danje Hitler la nan peyi Almay. Li pa ta renmen lè l rive jounen jodi a l pral gen 100 tan pou l ta wè li menm ki te jèn ti gason an 1933 e menm bagay sa pou yo ta reviv. Paske li di gen anpil bagay nan diskou, nan retorik li tande nan bouch Donald Trump ki fè l sonje peryòd sa, pou moun ki pa konnen, se yon peryòd terib pou limanite. Donk, Ayiti fè pati de limanite. Pandan ke y ap mete tout bagay sa an pèspektiv, nou tande anpil Ayisyen, menm Ayisyen ki lòt bò, ki mande dechennen, se pou Trump yo pral vote, men pa bliye, Trump pa kache li se rasis, li pa kache de mezi terib li anonse l pral pran kont imigran. Èske yon peyi tankou Ayiti kapab solidè ak yon kandida konsa? Nou ta gen dwa di, ba Etazini pa regade l, men an menm tan, se pa vre, paske n ap viv non sèlman nan yon mond entèdepandan, men nou menm patikilyèman, rapò ke nou vin genyen, nou nan yon sitiyasyon makònen nèt avèk Etazini, e menm si n pa t nan sitiyasyon makònen an, lefèt ke nou gen yon gwo dyaspora konsa ki Ozetazini, nou konsène. E nou wè ke vòt ki ap fèt lan, se lemond antye ki gen je fikse, e gen plizyè peyi yo fè sondaj, moun ap pale, moun ap pran pozisyon, kote ke Donald Trump lan, li efreye lemond. Anwetan yon peyi tankou Larisi, nou kapab di jeneralman tout peyi efreye a pèspektiv Donald Trump lan. Se sa k ka esplike, gen de moun ki ka twouve ke gen de senpati ki eksprime nan fason seri de enfòmasyon ap prezante pa rapò a Hillary Clinton. Men, nan ka pa nou, e nan ka pa m an patikilye, gen yon zanmi, yon trè bon zanmi, yon frè ki yè te rele m pou l di m sa, e fason m t ap poze kesyon afè jan nan, nan sa ki konsène kandidati Hillary Clinton nan, se yon reyalite, se vrè. E, bon, m pa konnen, m sonje m te fè yon emisyon ak Colette sou sa. E lè Hillary Clinton te kandidat, li te echwe devan Barack Obama. Mwen menm, mwen te pran plizyè mwa, m t ap li byografi Hillary Clinton. Li te vrèman fasinan nan tout wout ke l fè pou l rive kote l ye jounen jodi a. Sou aspè sa sèlman, mwen kwè tout fanm ki gen konsyans, tout fanm ki gen konsyans de jan, e li pa fouti pa ta kontan pou l ta wè ke yon fanm rive pou la premyè fwa nan tèt yon peyi tankou Etazini. Se sa e tou sa m t ap di. Ann kontinye jounal la. N ap vini lakay pa nou nan Senmak. Kandida PHTK, Jovenel Moïse, te twouve li nan Site Nisaj Sajè, se te yè. Yè nan apremidi, kanpay nan nou konnen l relouvri. Kandida Tèt Kale a, nan okazyon sa, fè konnen prezans li nan Senmak se pou l te ka chita pale ak kazèk yo, ak azèk yo, pou sansibilize yo, pou yo kontinye mobilize plis moun pou al vote pou li nan eleksyon 20 novanm yo, e kote li di se li menm k ap ranpòte laviktwa. Plis detay ak korespondan nou Milsan Madeus. Aprè l fin rankontre kandida kazèk, azèk li yo nan rejyon an pou l te mobilize yo sou eleksyon 20 novanm k ap vini la, kandida pou pòs prezidan PHTK Jovenel Moïse ki te gen sou tab la avèk li, kandida o Sena Gracia Delva sou bò dwat li ak madam Martine Moïse bò goch li, di li kwè l ap ranpòte eleksyon prezidansyèl yo. Kandida pou pòs prezidan anba banyè PHTK, Jovenel Moïse fè konnen li chwazi apiye tout moun ki viktim anba siklòn Matye a. Toutfwa, kandida a fè konnen l ap bay viktim yo semans ki pral pèmèt yo goumen kont lamizè ki pral frape yo nan jou k ap vini la a. Kwè l ye la nan peyi Etazini. Pa lage anyen. Kontinye ankouraje moun yo pou y al vote pou mwen. E eleksyon li poko fini e sa mache trè byen pou mwen, men rete anpil tan ankò. Se sa kandida repibliken ekri ann avan La Florid, daprè sa milyadè la ekri nan stil pa l ke pèsonn moun pa ka imite, sou kont Twitter l. New York Times te rapòte ke ekip kanpay Trump lan, ki totalman enkontwolab, te pè le fèt ke misye ap ekri nenpòt ki bagay sou kont Twitter l, nenpòt bagay ki pase nan tèt li, li annik ekri li, epi l fè yon pakèt dega, yo te oblije retire kont lan nan men misye pandan yon tan pou te eseye kontwole l. Se youn nan zam ke l sèvi avè l pou fè kanpay ni e pou evite tout kalite derapaj, jan l konn abitye fè l, ki gendwa p ap bon pou li nan kanpay nan. Men nou wè l rekipere Twitter l, kont Twitter l. E enfòmasyon sa a te fè kan demokrat lan t ap pase misye nan betiz jiska Prezidan Barack Obama ki t ap poze tèt li kesyon yè, li di, si w nonm, ou pa kapab, yo retire nan men w yon kont ou gen sou rezo sosyal, ou pa ka kontwole tèt ou, kòman yo kapab fè ba ou kòd nikleyè yon peyi tankou Etazini? E sa Prezidan Obama te di yè. Donald Trump rete fidèl ak repitasyon l, pa pran tan pou l reponn, dayè gon ansyen madanm ni ki di sa, misye degene rapid, se annapre l panse sa l fè a, ebyen misye se toujou kouri di de bagay san ke l pa kontwole yo, e se konsa nan yon tweet li pibliye, li afime ke gen eli nan eta Utah e ki ta detekte gen fwod nan tout peyi a, alòske an reyalite, sa yo t ap pale a se de yon konte, kidonk yon sikonskripsyon nan eta sa ki nan lwès peyi Etazini, men l te kouri li enfòmasyon CNN yo twò vit e l konfonn konte ak country, alò se county li konfonn ak country, e konte ak peyi. Donk li toujou presipite nan sa l ap fè. Donk e konsa l al fè yon erè jodi a sou evalyasyon ki ap fèt konsènan pwoblèm ki ta genyen nan yon sikonskripsyon. Lakay pa nou, Konsèy Elektoral Pwovizwa ap pouswiv jounen jodi a fòmasyon li te tanmen depi wikenn pase a pou manm BED yo, fwa sa pou manm BEC yo, ki soti nan tout peyi a nan pèspektiv eleksyon 20 novanm yo. Seri fòmasyon sa ki ap dewoule nan otèl Kinam 1 e baz chita trete plizyè tèm tankou etik, respè, kòd dewontolojik pou jij elektoral yo ak rapò ant manm BEC yo ak manm BED yo. Vis prezidan Konsèy Elektoral Pwovizwa, Mèt Carlos Hercule, ak prezidan BED Lwès 1 an, Mesye Wallis Désance, e 2 prensipal entèvenan jodi a. N ap tande yo youn apre lòt, Vis prezidan Konsèy Elektoral Pwovizwa, Mèt Carlos Hercule, ak prezidan BED Lwès 1 an, Wally Désance, nan mikwo Reynald Guerrier. La personne qui est douée de raison, elle connaît l'éthique. Li konnen kisa si l fè l, li bon, li konnen sa l fè ki pa bon an tou. Gon etik tou yo rele l'éthique des finalités, ki se la perversion. L'éthique des finalités ki se la perversion. Sa vle di ke se sa yo di la fin justifie les moyens. Yo pa bezwen konnen kòman bagay la fèt, il suffit que yo abouti. Etik sa a pa bon. Etik sa a pa bon. Sa se la négation de l'éthique. Kòman konpozisyon BEC la, BCEC a, kòm jij, ou konnen trè byen, ou pa ka pran kòb nan men youn nan pati yo pou fè desizyon sòti an favè l. Èske nou pa konn sa? Èske nou bezwen yon kòd elektoral pou sa? Nou pa bezwen kòd elektoral pou sa. Nou konnen ke se jij nou ye. Lè yo pote yon litij devan nou, n ap trete l suivan les règles de droit, suivan letik. Men si nou pran kòb nan men yon pati, sa nou konnen ke l pa ladan l. Donk yo pa bezwen kòd pou yo di nou sa. Donk ce que nous voulons dire en termes clairs, c'est que l'éthique, c'est l'être. C'est la raison qui vous dit exactement quel est le meilleur comportement à adopter et à avoir. Nan sousi pou CEP asire l ke manm BED, manm BEC kapab akite tach yo avèk efikasite, onètete e efisyans, CEP deside òganize de seyans de fòmasyon. Sijè ke mwen menm mwen trete nan seyans de fòmasyon pou BEC yo, se dabò wòl BEC la nan kesyon eleksyon e ki rapò BEC la genyen avèk BED, e ke mwen pwofite okazyon sa pou m kapab pwodige osi de konsèy a tout manm BEC yo, paske poukisa si moun sa yo, yo pa byen fòme, si moun sa yo, yo pa motive, si moun sa yo, yo pa pran konsyans, si yo fè travay la mal, e sa kapab enfliyanse tout sistèm nan, tout CEP a. Nan sousi pou travay la byen fè, m oblije pwodige de konsèy, konsèy kote ke pou yo kapab gen de konpòteman ki akseptab anndan sosyete a, kapab pèmèt ke yo delivre machandiz la kòmsadwa. Paske objektif la, se fèt an sòt ke eleksyon byen òganize nan enterè tout peyi a, nan enterè tout moun. Lè w swiv konpòtman yo, ou wè yo pral aplike konsèy sa yo? Bon, nòmalman, e tout manm BEC yo, yo asire m ke konsèy yo, yo pral mete yo an aplikasyon. Yo montre enterè pou sa. Yo montre enterè pou sa. Vwala, se 2 entèvenan yo, prezidan BED Lwès 1 an, Wally Désance, epi a vis prezidan Konsèy Elektoral Pwovizwa, Mèt Carlos Hercule. Sou bò pa yo, sekretè trezorye BEC Lavale Jakmèl la, Jean Eddy Cézile, ak prezidan BEC Chantal la, Marie Elita Chéry, yo bat bravo lakontantman pou fason fòmasyon ap fèt, yo kwè ki gen anpil enpòtans. E responsab BEC sa yo pran angajman pou yo aplike tout sa yo aprann pandan jou fòmasyon sa yo pou pèmèt eleksyon byen dewoule nan komin yo. Prezidan BEC Chantal lan pale sou travay reparasyon ki ap fèt nan kèk sant nan depatman nan, kote te gen anpil domaj nan okazyon pasaj siklòn Matthew a. N ap koute youn apre lòt sekretè trezorye BEC Lavale Jakmèl la nan Sidès, Jean Eddy Cézile, ak prezidant BEC Chantal la nan Sid, Marie Elita Chéry, toujou nan mikwo Reynald Guerrier. Jodi a, n ap fòme pou n kapab byen fè travay la sur le terrain. Se sa. Sou kisa fòmasyon sa a baze? Kisa nou aprann? Nou aprann anpil. Nou aprann anpil e n ap voye yon kout chapo tou pou konsèy elektoral sa a ki pran le bon plaisir de former les membres du BEC. Nou fòme sou fason nou pral abòde jounen elektoral la, ki jan pou, ki konpòtman pou nou genyen nan jounen elektoral la, ki rapò ke nou dwe genyen tou ant siperyè yerachik nou, ki se BED la, siperyè imedya nou, BEC, rapò ant BEC e BED, rapò ant sipèvizè e BEC, rapò ant BEC tou e le konsèy elektoral. Ou panse fòmasyon sa a pèmèt ou vin pi pèfòman nan kad travay ou? Se sa. Pou mwen menm, eleksyon se fòmasyon. Donk, nan dènyè eleksyon ki te genyen yo, nou kapab konstate ke te gen anpil pwoblèm, sitou nan pwosè vèbal yo. Donk, se yon mank de fòmasyon. Le gros travail repose sur les MBV. Ebyen, une fwa ke nou menm nou resevwa de fòmasyon, ke nou pral fòme moun sa yo, nou pral fòme sipèvizè elektoro ke nou genyen ki akonpanye manm BEC yo, nou menm nou fòme, manm BED fòme, ebyen travay la pi byen fèt. Pratikman rete 12 jou pou 20 novanm la rive, pa gen pwoblèm, tout dispozisyon pran nan BEC Lavale a pou eleksyon yo fèt? Jiskaprezan pou Lavale nou oke. Donk nou pral travay avèk tout moun ki gen rapò avèk eleksyon. Donk pou nou wè an kèl mezi ke le 20 an kapab yon jounen reyisit kòm dabitid. M aprann anpil de fòmasyon sa ke m vin patisipe ladan l lan. Mentnan, kòman w konte aplike fòmasyon sa a sou teren an pou pèmèt eleksyon yo byen pase nan Chantal? Ebyen, tout sa nou pran kòm fòmasyon an, n a pral mete yo an aplikasyon. M konnen Chantal te frape nan pasaj ouragan Matthew a. Èske gen sant de vòt ki andomaje? Si wi, kijan travay reyabilitasyon an ap mache? Wi. Pa egzanp, mwen gen 7 sant de vòt. Su 7 sant de vòt la, mwen gen 6 edmi. Mwen di 6 edmi paske gen yon sant de vòt se a mwatye. Pa egzanp, nan sal klas yo, gen plizyè ki ale, m gen 6, te gen 10 sal. Nan 10 la, nou gen 4 paske yo te an beton. 4 sa yo kraze oubyen yo reyabilite? Yo rete entak paske yo te an beton. Men gen 6 tòl yo ale pa van. Kòman travay reyabilitasyon ap fèt sou tèren an? Travay yo kòmanse paske nou gen enjenyè ki kòmanse fè travay yo. Okontrè, yo di disi vandredi fò tout travay fin oke. Vwala, 2 responsab BEC sa yo ki vin nan fòmasyon, Jean Eddy Cézile, sekretè trezorye BEC Lavale Jakmèl la, epi ak madam Marie Elita Chéry, prezidant BEC Chantal nan Sid, e ki t ap pale konsa nan mikwo Renald Guerrier. N ap toujou rete an pwovens pou n pale ak depite Mawon Chanbelen an, Jean Guerrier Benoît, ki mande KEP a ak gouvènman an pran tout dispozisyon pou eleksyon yo rive reyalize jan yo prevwa l la nan dat 20 novanm ki ap vini la. Palmantè ki eli, palmantè sa ki eli anba banyè Inite Patriyotik e ki te vin nan estidyo nou jounen jodi a prevwa peyi a ka plonje nan yon kadjouboumbe jeneral si eleksyon yo pa rive fèt 20 novanm nan. E li fè pati de blòk yo rele Je Pèp lan, li denonse yon plan, li di ke lennmi demokrasi yo ap mitonnen pou anpeche eleksyon òganize nan jou ki ap vini an pou yo ka vini avèk yon tranzisyon manch long. E n ap tande depite Mawon Chanbelan, Jean Guerrier Benoît, nan mikwo Renald Guerrier. Nou vle fè prezidan Privè konprann ki konsekans ki devan nou la si eleksyon 20 novanm yo pa fèt. Paske si eleksyon sa pa fèt nan dat sa, se ke nou konnen dezyèm lendi janvye pap gen palman ankò e prezidan Privè avèk tout gouvènman l ap oblije bat zèl yo. Aprè sa nou konnen bidjè pap gen lajan, pap gen sipò bidjetè e kominote entènasyonal la, piske pa gen otorite lejitim, li pap trete avèk nou, nou pap gen touris, pap gen travay, ap gen anpil chomaj, lè sa ap gen anpil pwoblèm sosyo, tèlke ap gen anpil moun kap pran lari a chak jou. Enben nou di ke lasosyete sivil, KEP a, lajistis, gouvèneman, enben pnh la pou yo pran responsabilite yo devan listwa. Paske eleksyon sa yo, enben avni peyi a depann de yo. E nou di Konsèy Elektoral Pwovizwa la, popilasyon an vle dè eleksyon kredib, onèt, enkliziv e demokratik. Nou pral nan eleksyon e pou nou kapab defann pwodiksyon nasyonal. Nou pral nan eleksyon pou kapab gen sekirite. Nou pral nan eleksyon, enben, pou kapab nou ouvri o komès entènasyonal. Nou pral nan eleksyon pou kapab gen bon jan lekòl. Enben, jodi a, nou bezwen anpil travay pou popilasyon an. Enben, pou n gen demokrasi, fò n al nan eleksyon. Enben, Demokrasi a li menm, se tout moun ki vle jodi a. Donk, nan fason w pale a, ou gen yon dout ke eleksyon yo pa ta òganize? Non, se pa paske m gen dout eleksyon pa p òganize, se ke anje ki genyen an, mesye yo genlè pa pran pwa anje ki genyen nan eleksyon an, si toutfwa eleksyon an pa ta fèt. Paske y ap jwe ak bagay serye. Paske si paleman kraze, konstitisyon an li pral kraze, yo pral gen yon gouvèneman tranzisyon pou 3 zan, yo konn plan. Yo konn plan deja. Kiyès ki monte plan sa a? Ebyen, plan sa a gen anpil moun ki pa ta renmen peyi a, pou demokrasi pa blayi anndan peyi a, pou pa gen chanjman, pou pa gen devlopman dirab. Ebyen, se ènmi de la demokrasi. Ebyen, yo ta renmen pou genyen yon gouvènman tranzisyon pou 3 zan, yo ta renmen pou gen konferans nasyonal y ap pale tout tan, yo ta renmen pou yo kraze konstitisyon an, mete asanble konstitiyant, ebyen, petèt pou yo ta, tout depite, tout senatè, pou yo ta vini pou 5 an oubyen pou 6 an. Nou di lapolis pran responsabilite yo, lajistis pran responsabilite yo. Sèt fwa si, nan eleksyon sa, nou di pou tout pèp la leve al vote. Vwala, se depite Moron Chanbelan, depite Jean Guerrier Benoît ki eli anba banyè Inite, ki te fè deklarasyon sa yo nan mikwo n. N ap tou rete ak palmantè yo, depite Miragwàn nan, Yvon Gès, ki denonse represyon li di lapolis ak patizan pouvwa pwovizwa, selon akizasyon n yo, ap fè sou yon gwoup sitwayen nan komin Miragwàn. Li di ki ap pwoteste kont yon nouvo direktè ministè edikasyon nasyonal nonmen nan Nip lan. Li mande otorite yo pran dispozisyon pou frennen konpòtman sa yo. N ap tande depite Miragwàn nan Yvon Gès, depite PHTK, nan mikwo Robenson Henry. Popilasyon an, jenès la ki ap pwoteste fas a yon nominasyon yon direktè depatmantal edikasyon ki se yon jij de pè, ki te nan sektè jistis, ki nome direktè depatmantal, sa tradui ensatisfaksyon bò kote popilasyon an, sa tradui ensatisfaksyon bò kote jenès la, sa tradui ensatisfaksyon bò kote yon ansanm de moun anndan kominote a, anndan depatman Nip la. Nou mande ke pouvwa an plas la sispann asele popilasyon an, sispann teworize, terase popilasyon an. Paske kote n ap pale avè w la depi vandredi, gen arestasyon k ap fèt. Y arete 6 jèn san rezon valab. Arestasyon kalifye dilegal, denkonstitisyonèl. Yo kraze motosiklèt nou. Lè m di nou an, mwen menm pèsonèlman, m gen yon motosiklèt ke mwen remèt patizan mwen pou travay, pou ale al solidarize avèk moun ki sinistre nan depatman an, lapolis kraze l san rezon valab. Kontestasyon an vini di fèt ke se yon moun ki pa nan sektè a, se yon moun ki jij de pè e ke yo nome anndan depatman an, gen de moun ki gen eksperyans de longue date anndan direksyon depatmantal la. Mwen menm, si popilasyon an jije bon, aprè analiz, pou ke yo evoke de tèl fè, mwen m pa wè gen anyen nan sa. Paske pa gen goumen, pa genyen vyolans, pa genyen, m ta di, anyen de mal ki t ap pase pou ke yo te rive arete moun sa yo. E gen lòt gwoup moun ki se patizan pouvwa an plas la, yo fè kont zak yo anndan depatman an, anndan komin Miragwàn, yo tire wòch, yo tire boutèy, yo pa arete. Donk mwen m panse ke fòk la, nouvo direktè a, li rele Moïse Lindor. Vwala, se depite sa ki eli anba banyè PHTK Yvon Gès, reprezantan sikonskripsyon Miragwàn, ki t ap pale konsa. Gon lòt palmantè ki li menm chwazi pou l eksprime l sou eleksyon amerikèn yo ki ap dewoule jodi a, se depite Kenskòf la ki eli anba banyè KID, Alfredo Antoine. Li fè yon deklarasyon e kote l di ke kèlkelanswa moun ki pase pou antre nan Mezon Blanch lan, sa p ap chanje politik etranjè peyi Etazini fas ak peyi Dayiti. N ap tande l nan mikwo Robenson Henry. La politique étrangère des États-Unis pa janm chanje. Paske an 2008, lè prezidan Obama te kandida, anpil Ayisyen, sitou, te panse ke Ayiti pral chanje paske se yon prezidan nwa ki ap Ozetazini. Èske nou wè politik amerikèn nan chanje vizavi avèk Ayiti? Non. Donk la politik amerikèn li pa depann de yon peyi, yon prezidan. Gon establishment ki ap dirije Lèzetazini. E politik amerikèn nan l ap toujou rete jan l ye a, paske se pa prezidan k pral vin chanje l, ke repibliken bon ou demokrat, l ap toujou menm pa rapò a Ayiti. Ayiti se nou menm ki pou gon peyi ki ap pwone devlopman, se Ayisyen k pou devlope peyi nou, piga nou panse ke se Lèzetazini oubyen yon pwisans etranjè k ap vin chanje peyi nou. Vwala, se diskou depite Kenskòf lan, ki te pale konsa nan mikwo kolaboratè nou Robenson Henry. E se depite Alfredo Junior, Alfredo Antoine. Men, sepandan, ameriken yo, yo menm, sitwayen ameriken yo, m vle di, yo kwè, pou yo chanje bagay yo, se yo menm ki pou pran yo an men, pou yo mobilize. E, pa egzanp, nan New York, ki pa detèminan nan kesyon gran elektè, se yon eta majoritèman demokrat, e kidonk tout vòt yo pral vini pou Hillary Clinton. Men, sa pa anpeche yo mobilize. Poukisa? Paske yo gen enkyetid, yo pa vle pou se Trump ki vini nan tèt Mezon Blanch nan. Se sa, wi, nan diskou ki gen konsènan moun k ap pale sou rapò Ayiti ak Etazini, se enpòtan, men nou pa ka redui Ayiti sèlman ak Etazini, fòk nou wè limanite. Paske pou si ke Trump al mennen yon politik terib nan tèt peyi Etazini, yon ipèpwisans konsa, ebyen, Ayiti pou kont li, li menm l ap anfale pi rèd ankò ke jan l ye a. E si limanite pa la, ebyen, Ayiti p ap ka la. Nan New York, byen ke li p ap detèminan nan sa, li pa fè pati de sa yo rele swing state yo, yo deja konnen ki kote vòt gran elektè yo prale, pa gen anje sa, men sa pa anpeche ke elektè yo mobilize. Maten an, tout pou n te kab wè sa pandan tout jounen an, e kote ke plis ke 80 pousan vil la toujou vote pou pati demokrat lan. Hillary Clinton pa gen ankenn enkyetid nan sans sa. Kandidat demokrat lan, li asire pou l ranpòte totalite gran elektè nan eta New York lan, malgre se la tou ke biznis Trump ye, se la l vote. Men, malgre tout sa, nan mitan jounen an, yo te kapab wè sa, pa egzanp, si w te ale nan twazyèm ri, nan biwo Kensington nan, nan Brooklyn, kote moun se youn dèyè lòt san rete ap vote. E katye sa, se youn nan katye ki pi miltikiltirèl nan Big Apple la. E ou jwenn medam mizilmàn yo avèk vwal yo nan tèt yo, ki soti, pa egzanp, nan peyi Pakistan oubyen Bangladèch, ki vin amerikèn, jwif òtodòks, oubyen tou Ris ki natiralize ameriken, tout moun sa yo te la, youn dèyè lòt, ak bilten yo nan men pou y al vote. E tout vòt yo konte jodi a, e fòk nou fè devwa nou, paske epòk n ap viv la, ban nou kè sote. Se sa Macha, ki se yon retrete, yon jwif òtodòks ki vin vote ak mari l, deklare. Men l te prefere rete diskrèt sou pou kiyès li vote. E yon eksepsyon tou, jounen jodi a, moun nan Kensington yo, yo gon vòt ki chita sou revandikasyon. E Jody Cohen, ki gen karantèn konsa, ki se yon espesyalis nan kesyon vann, e li te mwen pidik ke jwif òtodòks lan, li revele pou kiyès li vote. Li di, Poukisa fè w konnen m isit lan la, m vin vote maten an? Si w wè m la, se pou m anpeche nonm yo rele Trump lan eli kòm prezidan nan tèt peyi m. E si misye ta pase, ebyen ou mèt bliye sa, mwen menm m ap kite peyi Etazini, daprè sa l fè konnen, paske misye se yon mantè e se yon veritab malè pandye, yon danje misye ye sou tèt peyi n, selon sa amerikèn sa a deklare. Epi se menm enkyetid la tou, Leslie, ki se yon dam ki retrete, ki gen 75 an, dorijin almand, li di ke nou konnen ke se pa yon eleksyon kwè nenpòt ki eleksyon ki ap fèt jounen jodi a. Se yon eleksyon eksepsyonèl. Li di plis ke jamè, fiti peyi a la ap jwe nan eleksyon sa a. Donk si nou pa leve pye n, demen peyi Etazini kapab an danje. E fòk nou fè tout sa n kapab pou n anpeche Donald Trump rive nan tèt peyi a, daprè sa retrete sa a di. Misye se yon iltranasyonalis. E mwen menm mwen konn de kisa m ap pale, piske fanmi m se ann Almay yo soti. Kilè fanmi m te kite Lalmay? Se nan peryòd dezyèm gè mondyal la. E gen de aspè m ap tande e ke n ap viv jounen jodi a nan diskou ki ap soti nan bouch misye, nan diskou sa yo, ke ki fè, ki sanble sou konn de degout dlo ak epòk sa. L ap pale byen si de epòk Hitler te rive sou pouvwa nan peyi Almay. Pou Liz Sanders, ki se yon jèn etidyant nan fotografi ki gen 31 an, li fè konnen kanpay elektoral sa a se yon veritab wont pou peyi Etazini. Mobilizasyon li dwe kontinye, daprè sa l di jounen jodi a pou vòt lan, paske sitiyasyon gravman grav e vòt sa li kapab chanje e fas mond lan, pa sèlman Etazini. Li di vòt la sa depan de kijan bagay yo pase. E Trump pa gen kapasite pou l dirije Etazini, daprè sa etidyant lan fè konnen. e kwè anpil moun isit lan, ebyen jounen jodi a nou vin vote e pou Hillary Clinton, sa pa vle di ke nou dakò avèk li e nan tout sa l ap fè nou pote kole avèk li, men nou pa gen chwa daprè sa l di se Hillary ki oblije pase. Se li menm ki mwen move e nan 2 kandida yo, men li tèlman lye ak Wall Street, kidonk ak gwo biznis yo, ak gran antrepriz yo, ke nou konnen ke se pa li menm vrèman ki pral chanje lavi n, men se bloke y ap bloke Trump. Pandan eleksyon primè demokrat yo, li te kwè plizyè milyon jèn, jèn sa k ap pale a, soutni Bernie Sanders, ki te fè jenès amerikèn nan reve. E se kwè l ye la, san ilizyon, li di l ap vote pou Hillary Clinton. E gen kèk semèn ankò, li di m te optimis sou defèt Donald Trump. Mwen te panse se medya yo e ki t ap antreteni yon sispens sipèfisyèl e atifisyèl menm, wi, atifisyèl, e pou e te kenbe yon afè de e Trump ki e kapab e fè e Hillary Clinton e mòde pousyè. Men, jounen jodi a, m vin wè veritableman jan eleksyon sere a, gon veritab danje Trump. Donk, vrèman, mwen gen kè sote, sa fè m vin vote. Yon enkyetid e ke e nan New York ou kapab tande l, e kote ke e moun nan New York yo, yo di yo pi enkyè ankò lè ke yo konnen yo menm New York, yo peno, y ap vote demokrat, men yo konnen rès peyi an, se pa egzakteman konsa sitiyasyon an ap pase. Vwala, e de Ameriken ki pa kache ke yo pa vle pou Trump rive nan tèt peyi yo. Yon danje. Lakay pa nou, genyen biwo komèsyal peyi Lachin nan peyi Dayiti ki remèt bay Sekretè Deta Alfabetizasyon yon lo materyèl ki gen ladann tablo, chèz, tab, lakrè, plim, kreyon, e klasè, epi menm watè koulè yo bay, e sa fèt jounen jodi a nan lokal e kote e Sekretèri Deta chita pou alfabetizasyon fèt, biwo Sekretè Deta. Nan okazyon sa, Sekretè Deta Alfabetizasyon, Madam Paulna Brutus, fè konnen e jès sa ke Lachin fè a antre nan kad demach li te mennen pou jwenn ekipman ki nesesè e pou e alfabetizasyon kapab fonksyone nòmalman. Sekretè Deta Alfabetizasyon pale de konsekans siklòn Matthew an gen sou fonksyonman plis pase 800 klas alfa ki sibi domaj, ki lakoz 20 mil moun ki t ap patisipe poko ka retounen al nan klas. N ap tande Sekretè Deta Alfabetizasyon, Madam Paulna Brutus, nan mikwo Dido Parent. Pou kounye a, nou gen plis pase 1800 klas k ap fonksyone e 46 475 patisipan ki nan klas nan plizyè depatman nan peyi a. Nou gen 594 klas nan Nip, nou gen 860 klas nan Nòdwès, nou gen 594 klas nan Lwès, nou gen 100 klas alfa nan Plato Santral. Men, akoz gwo siklòn ki soti pase a, gen 800 klas aktyèlman la ki nan andomajman, kote nou gen 20 mil patisipan ki poukò ka retounen nan klas yo nòmalman. E n ap di ou mèsi anpil. Nou panse ke materyèl sa yo pral ekipe plizyè nan klas sa yo pou yo ka rekòmanse fonksyone kòmsadwa. Nou gen anpil klas ki anba peristil, ki nan legliz, ki nan kay prive, ki anba pyebwa, kote pa gen tablo disponib pou sant sa yo te mache. M ap pwofite fè konnen nan moman sa a, klas alfa yo gen anpil pwoblèm ekleraj pou yo travay, paske an jeneral se vè 4è, 5è, 6è ke klas sa yo, yo fonksyone. E mete sou sa, patisipan yo gen divès pwoblèm, tankou kò grate, dyare, pwoblèm zye, eksetera, daprè sipèvizyon ke nou sot fè semèn sot pase yo. Nan sans sa a, n ap lanse yon gwo apèl bay tout enstitisyon piblik kon prive ki ka ede nou regle pwoblèm ekleraj sa yo pou sant sa yo ka fonksyone, tankou lanp solèy, tòl, prela, oubyen tant pou sant ki andomaje yo ka kontinye travay prese prese. Pou nou pa pèdi gwo jefò ke SEA fè nan pèmèt reyalizasyon klas sa yo fonksyone e sitou setyèm etap kanpay nasyonal alfabetizasyon an. La Sekretè Deta Alfabetizasyon, Madam Paulna Brutus, sou bò pa l reprezantan pèmanan biwo komèsyal Gwo Lachin nan ann Ayiti, anbasadè Leng Jun, di materyèl sa yo koute anviwon 30 mil dola ameriken. Anbasadè a pale de wòl alfabetizasyon nan devlopman yon peyi pandan l renouvle angajman l pou ranfòse koperasyon ant Ayiti ak Lachin nan domèn. fòmasyon pwofesyonèl. Bon, nou kwè se gwo Lachin nan ki pa gen anbasadè k akredite ann Ayiti, piske Taiwan, men ki gen yon biwo komèsyal ann Ayiti. 30 000 dola, se grav pou gouvènman ayisyen an oblije al resevwa kòb sa epi fè seremoni pou resevwa l. E n ap tande madam Paul, e n ap tande reprezantan Lachin nan de preferans, Li Zhong. L'alphabétisation joue un rôle important dans l'amélioration de la qualité culturelle de la population, développement économique et l'avancement général de la société. L'alphabétisation en Chine se poursuit depuis l'établissement de la Nouvelle Chine il y a plus de 60 ans et a réalisé un grand succès. Le gouvernement haïtien attache une importance à l'alphabétisation et a adopté de nombreuses mesures efficaces afin d'améliorer le niveau d'éducation culturelle de la nation, telles que l'alphabétisation de base, la consolidation des acquis éducatifs et de la formation professionnelle, l'éducation sur la protection environnementale et l'intégration sociale. Toutes ces mesures se montrent très fructueuses sur le plan social. Cette remise de dons intervient en faveur des services concernés dans le cadre du lancement des formations d'amélioration des conditions de l'environnement de travail, d'élargissement de la couverture de l'alphabétisation pour que plus de jeunes puissent participer à la formation, maîtriser le plus vite possible des compétences et des moyens professionnels, trouver un travail dans le marché, élever leurs revenus et gagner une vie meilleure. Je souhaite sincèrement que le travail du ministère de l'Éducation puisse bénéficier à plus de gens, élever davantage leur qualité culturelle, créer plus d'emplois et améliorer la vie. Le bureau est prêt à renforcer ses échanges et coopérations avec le ministère de l'Éducation dans le domaine de formation du personnel et promouvoir de concert le travail d'alphabétisation pour le plus grand succès en Haïti. Vwala, reprezantan Lachin. Sètènman, nou ka bezwen Lachin nan yon bann domèn, men 30 000 dola, yon pakèt gran nèg Ayiti ki te ka bay li, yon pakèt mezon komèsyal, yon pakèt endistriyèl ki te ka bay li, si yo te wè enterè yo nan fòmasyon ayisyen. Plis Ayisyen gen fòmasyon, plis l ap bon pou yo, plis l ap bon pou biznis yo. N ap fè yon lòt kanpe. Nan lavi sa, chak moun. Gran Sid, jan ke l te anonse l, gon delegasyon UNO ki pandan wikenn ki sot pase la, 29, 31 oktòb 2016, ki fè yon toune nan depatman ki te devaste yo nan Gran Sid, e pou l te kab pote bay pwofesè ki viktim yo apui moral li ak apui materyèl òganizasyon. E toune sa, li te la, e plis pou yo te obsève tou sou teren an, kalite dega ki fèt, e an menm tan pou fè de rekòmandasyon konsènan aksyon prese prese ki dwe mennen pou soti popilasyon an jeneral e pwofesè lekòl yo an patikilye nan sitiyasyon terib ke yo twouve yo depi siklòn sa te pase. E kondisyon yo pa bon ditou, kote gen plis ke 4000 pwofesè nan Gran Sid lan ak nan lòt zòn ki afekte anba ouragan an, e sitiyasyon yo bay UNO anpil enkyetid, daprè sa òganizasyon e fè konnen. E donk li fè konnen se yon sitiyasyon ki boulvèsan e moun yo pa gen anyen ditou, pratikman yo pèdi tout bagay, kay, yo pa gen manje, yo pa gen rad, e san ke pa bliye tout dokiman yo pèdi. E fanm kou gason pwofesè yo, plis ke jamè yo bezwen apui e de òganizasyon e tankou UNO, apui aktif pou yo kapab fè fas ak sitiyasyon pou pase kap difisil sa. Se nan pèspektiv sa ke kanpay solidarite UNO di te lanse nan dat 10 oktòb la antre an favè pwofesè ki viktim yo pou kapab ride yo, daprè sa òganizasyon an e raple. UNO e nan dinamik sa di li fè de demach e li rive ranmase de èd nan men sèten lekòl tankou Lekòl Nasyonal Repiblik Brezil, Enstitisyon Sacré Cœur Turgeau, Lekòl Nasyonal Virginie Sans Peur ak lòt lekòl ankò. Gen klèb Tayino Ayiti ak Brasri Nasyonal ki ride l e li di ke tout don sa yo pèmèt ke l ale pou pote sekou bay pwofesè ki viktim nan Gran Sid yo. Gon lòt delegasyon UNO ki anvan lontan gen pou l ale nan zòn ba Nòdwès lan ak nan Wo Atibonit lan, ki yo menm tou te viktim anba pasaj siklòn nan pou eksprime solidarite tout bon ni òganizasyon e pou kòlèg kanmarad li yo. Gen yon dezyèm entèvansyon y ap fè an favè pwofesè nan Gran Sid lan e nan mitan mwa novanm nan konsa gras ak apui Lakwa Wouj Ayisyèn pami lòt òganizasyon k ap ride yo. Anplis de sa, UNO anvizaje, nan tèt ansanm avèk sèten enstitisyon, pou l bay viktim yo yon apui sikososyal, pwofesè avèk elèv ki viktim yo. Nan Gran Sid la an patikilye e nan Grandans, pwofesè yo pwofite de toune sa pou prezante kaye revandikasyon yo. E apa lajan ke Leta dwe yo, y ap tann pou yo peye yo de fason total kapital, yo egzije pou yo gen yon sibvansyon espesyal nan ministè edikasyon nasyonal e an favè pwofesè, elèv, paran, direktè lekòl, tout moun ki viktim yo, pou pèmèt reouvèti lekòl lan fèt nan jistis nan zòn ak nan depatman ki devaste anba ouragan Mathieu a. E si yo fè konnen yo rejte e jan ke gouvènman ap fè reouvèti pazapa, gradyèl, e klas yo, jan ke responsab ministè edikasyon nasyonal fè l la, pou yo menm se yon apwòch ki an favè yon gwoup e ki gen plis mwayen, e alòske lòt moun ki pa gen mwayen ditou yo, yo penalize. Pwofesè nan Gran Sid lan, yo an favè yon reouvèti ki ap fèt an menm tan pou tout elèv kapab benefisye epi plis jou nan lekòl pou evite yo pa kore e diskriminasyon andedan lekòl yo, nan espas lekòl la menm ant elèv. Nan sans sa, gouvènman an dwe deplòtonnen tout jefò e ke yon egzèsis konsa oblije l fè. E UNO fini pou l di viv egalite e chans pou tout timoun, viv solidarite tout bon e ki pa nan ipokrizi. E moun ki siyen, se kòdonatè jeneral UNO a, pwofesè Josué Mérilien, men tou avèk lòt alye li, tankou madam Mona Bernadel, sekretè nan zafè jiridik nan komin Pòtoprens, responsab UNO, epi ak Ebens Cadet, responsab kòdinasyon UNO. N ap retounen pa bò isit, kote gen 2 senatè ki te eksprime yo nan mikwo nou sou kesyon move tan Ayiti ap fè fas e chak fwa peyi a ap fè plis bak. E se senatè Francisco de la Cruz, e senatè nan Nò ak senatè e nan Nip e ki t ap pale konsa nan mikwo nou, nan mikwo Robenson Henry, e ki te reponn kesyon n sou afè move tan. Nou konnen nou trè preokipe, men sa n vle di se ke fò n rive yon moman pou nou kapab wè kòman nou kapab jere sitiyasyon sa. Pa egzanp, le Nò, sa poko janm rive yon ane pa gen inondasyon, chak ane patikilyèman, e prèske nan menm mwa yo, nan menm peryòd. Men pa janm gen yon travay ki fèt pou kapab touche sa k rele les déterminants environnementaux. E pa ka gon solisyon nan peyi pou kapab pa aji sur les déterminants environnementaux. E le fèt ke nèg ya pa aji an ponpye, sa vle di a chak fwa gon pwoblèm, y ap eseye wè kòman yo ka rezoud li. Natirèlman, se yon politik tou pou yo ka wè kòman ka gen rantre. Wè, lè m di rantre a, sa vle di ke pa gon volonte politik manifès pou ke ba yon solisyon definitiv. M gen enpresyon si ba yon solisyon definitiv, li p ap bon pou yo. Donk se pou yo kab toujou gen katastwòf, toujou gen rantre. Ò, an prensip, kisa yo dwe fè, se ke le fèt ke w konnen w gon pwoblèm konsa, donk bidjè nasyonal la, ou ta dwe panse a anviwònman dabò, otomatikman ou wè se pwoblèm anviwònman, pwoblèm sante, mò k ap, m ta ka di sibit, k ap tonbe pasi pala, e sa ap pèmèt ke peyi a tou pral gen yon meyè jesyon de sa ki gen kòm rantre ekonomik. Gen anpil responsabilite pou nou te pran pou peyi a, e nou pa pran yo, e jodi a, e pwoblèm anviwònmantal la, li vin parèt pi gwo priyorite e ke nou genyen. Lakoripsyon avèk katastwòf natirèl se de pi gwo kòz e povrete e ki genyen, e mwen kwè si Leta ayisyen, si desidè yo, ebyen yo pa deside vrèman bay yon gwo priyorite a anviwònman, ebyen yon bon jou n ap disparèt. Se la prévention, prévention des risques et des désastres. Se avan e katastwòf yo vini pou gentan fè de bagay. Ou kire rivyè yo, ou solidifye pon yo, ou fè konsèvasyon de sòl, ou fè e ou pran de mezi pou evite ke katastwòf natirèl la ou pa ka anpeche l. E se yon fenomèn natirèl ke l ye. Donk se prevansyon risk e dezas e ki pral fè. Non, se pa ti solisyon pou nou pote. Se de grann desizyon pou nou pran. E sa k fè nou panse ke eleksyon yon nouvo prezidan e yon palman ki konplè, li ekstrèmeman enpòtan pou desizyon ke nou gen pou nou pran yo, pou ka pèmèt ke, ebyen, nou diminye risk avèk dezas yo. Se chwa. E chwa sa yo, fòk desidè yo e konprann ke se yo pou yo fè si vrèman e yo vle e fè ke nou kanpe kòm peyi. Vwala, senatè Franslè Denis, senatè Platfòm Verite nan Nip, epi avan sa, e senatè Francisco de la Cruz, OPL, Plato Santral. Nan mikwo Robenson Henry. Alliance des Associations Nationales de Psychologues des Caraïbes, CANPA, se non asosyasyon, nan tèt kole ak Association Haïtienne de Psychologie, APSI, anonse yè lendi a nan ministè kilti lansman twazyèm konferans anyèl rejyonal karibeyèn sikoloji, CRCP, ap òganize ane sa an Ayiti soti 7 pou rive 11 novanm ki ap vini la nan Otèl Karibe. Prezidan Konferans Rejyonal Karibeyèn Sikoloji an, CRCP, sikològ Ronald Jean Jacques, fè konnen konferans sa ap rasanble 400 sikològ ayisyen kou etranje k ap soti nan rejyon Karayib la, k ap soti tou ann Ewòp, ann Amerik di Nò, epi ann Afrik pou vin brase lide sou sikoloji, sou defi ki ap tann disiplin sa e opòtinite ki gen nan divès lang ak kilti peyi nan Karayib lan ki reprezante yon veritab richès pou devlopman domèn sikoloji a, daprè sa l presize. N ap tande l, prezidan Konferans Rejyonal Karibeyèn Sikoloji a, CRCP, Ronald Jean Jacques. Twazyèm konferans sa a, l ap fèt depi jodi a jiska vandredi. Men kite m di ke lan pwogram nan, jounen jodi 7 novanm nan, se yon reyinyon estratejik dè diferan prezidan dasosyasyon ki fè pati de CAMPA k ap reyini sou estrateji kòman pou devlope psikoloji nan Karayib la. Donk se konferans dè prezidan dè asosyasyon nasyonal k ap fèt jodi a lan Karibe. Demen, 8 novanm nan, n ap genyen des ateliers de formation continue pou psikològ pwofesyonèl yo. Otreman di, demen nou gen 5 atelye. Gen 2 k ap fèt lan maten, 2 lan aprèmidi, epi gen youn k ap fèt pandan tout jounen an. Lan diferan atelye sa yo ki konsène lè pwofesyonèl an psikoloji, gen youn notamman ki fèt, men se pa premye fwa l ap fèt, li fèt lan 2 premyè konferans yo, ki toujou fèt donk sur la problématique du support psychosocial après les catastrophes naturelles. Paske, anfèt, nou gen dwa panse ke atelye sa a se pa rapò a la peryòd aprè Matthew n ap viv ann Ayiti. Se vre ke aprè Matthew, li enpòtan pou psikològ yo reflechi sou kòman pou yo ankadre popilasyon k afekte yo, popilasyon twomatize yo. Men, depi tout tan, lan Karayib la, paske nou konnen Karayib la se zòn, youn lan zòn ki pi ekspoze o zentanperi chak ane, pwoblematik sa a enterese psikològ yo e nou toujou reflechi sou li, nou toujou genyen de pratik ki adapte a sa. E anplis, pou atelye sa a, nou konte monte yon rezo de pwofesyonèl an sante mantal pou kapab ede responsab yo, ede òganizasyon yo, ede diferant enstitisyon yo pou lan zòn afekte yo nou ka pote yon sipò psikososyal. Wi, vwala, se prezidan konferans rejyonal karibeyèn nan sikoloji a, yon konferans twazyèm nan ki kòmanse depi yè, Ronald Jean Jacques. Sou bò pa l, prezidant Asosyasyon ayisyèn nan sikoloji a, doktè Marie Guerda Nicolas, fè konnen objektif asosyasyon se pèmèt manm ni yo gen plis fòmasyon pou ede yo vin pi pwofesyonèl nan egzèsis metye yo. Selon doktè Nicolas, twazyèm konferans anyèl sa kòmanse depi yè, Asosyasyon Nasyonal Sikològ Karayib lan, ki mobilize plis ke 400 reprezantan pwofesyon sa nan non sèlman nan Karayib lan, men tou ann Ewòp, ann Afrik ki twouve yo, ann Amerik di Nò ki twouve yo ann Ayiti. Se okazyon pou yo pataje epi ranmase konesans ki genyen nan domèn nan. Prezidant Asosyasyon Ayisyèn Sikoloji a, APSI, Doktè Marie Guerda Nicolas, te pale konsa nan mikwo Emmanuel Tolem Brina. Nan kad konferans lan, bagay ki trè enteresan ke nou arive fè, se enplike tout asosyasyon an, jèn yo tou, pou ke nou, antre nou, nou òganize konferans lan. Donk, n ap fè pwomosyon psikoloji, n ap fè pwomosyon bon fòmasyon, pa fòmasyon de grenn gòch, pa fòmasyon o rabè, vrè fòmasyon. E nou vle tou, e li enpòtan pou nou, pou nou fè pati de rezo karibeyen sa a, paske nan Karayib la, ofèt, se menm pwoblèm yo ke n ap travèse, se menm sitiyasyon yo, se menm preyokipasyon yo ke nou genyen. E donk, li enpòtan ke nou ralye rezo sa a. Se yon onè ke vrèman yo fè nou, pou fè nou konfyans, pou nou òganize konferans sa a. Vwala, se konsènan konferans sikològ yo, e se prezidant Asosyasyon sikològ ann Ayiti, doktè Marie Guerda Nicolas. Epi genyen sendika ajan sekirite pwofesyonèl AASP ki te al fè yon sitin devan ministè afè sosyal jodi a pou mande pou y aplike salè minimòm nan pou yo, pi bon kondisyon travay, ogmantasyon salè tout ajan sekirite k ap travay nan konpayi prive ak lòt enstitisyon nan administrasyon piblik lan. E manifestan yo te gen pankat nan men yo, yo lanse divès pawòl piman bouk e pwotestatè yo menase pase nan yon lòt vitès. Yo di si revandikasyon yo pa jwenn satisfaksyon, kèk nan yo fè konnen gen ajan sekirite ki pèdi lavi yo anba bal bandi nan moman yo twouve yo nan travay yo. N ap tande kèk nan yo nan mikwo Vladimir Maurice Ridore, kèk ajan sekirite ki te pale konsa nan okazyon manifestasyon. Objektif sitin sa a, kamarad, nou menm ajan sekirite, ke atravè sendika sa a ke nou mete sou pye, pou nou rele anmwe dèyè yon seri de moun, sendika ajan sekirite pwofesyonèl ki se ASP, pou nou rele dèyè yon seri de moun k ap toupizi lajenès. Paske avan menm ke nou te pran lari a jodi a la, nou te fè an sòt ke nou menm nou te pran plim nou, nou te ekri l. Byen ke yo di nou pa t al lekòl, men se youn nan rezon ki te fè n pran plim pou n ekri l. Donk nou ekri l, li pa janm fè nou okenn repons, pandansetan pwoblèm nan ap vin pi grav de jou an jou. Nou gen anpil ajan sekirite k ap tonbe la. Pandan fen ane la sèlman nou gentan fè 2 mò. Donk pou tout rezon sa yo nou pran lari a la pou nou rele aba Nikola, paske sipèvizyon travay yo pa fèt nan ministè l la. E ke gen lòt bagay ke ASP ap gen pou l fè nan jou k ap vini yo, men annatandan n kòmanse pa sa. E nan jou k ap vini yo, si Nikola pa pran dispozisyon a tout Jacques Belzé pou l fè aplikasyon salè minimòm nan, ajan sekirite pral fè plis ke sa w wè la jodi a. Salè minimòm nan aplike nòmalman pou tout ajan sekirite yo, pou bon jan kondisyon travay, pou ajan sekirite yo jwenn pou yo gen respè yo nan sosyete a, e pou nou sispann mouri mal, bon jan ekipman travay, donk ajan sekirite ap pase yon lòt vitès siperyè. Nou di pa gon grenn konpayi nan peyi an la k ap travay pou amelyore ajan sekirite. Se pa yon batay ajan sekirite konpayi, men se yon batay pou tout ajan sekirite nan 10 depatman peyi an. E menm lòt yo, n ap fè tankou Desalin, menm lòt yo ki santi ke ki nan lòt peyi ki santi dwa yo pa respekte, yo kapab vini la paske nou menm nou la pou nou di kèlkeswa ajan sekirite a depi w rive la, nou kapab di ke nou prè pou nou batay pou ou. Ou mèt pa t manm sendika paske nou menm nou se ASP, n ap defann dwa tout ajan sekirite, n ap gade nan espas on mwa, nou gen anviwon 3 ajan sekirite ki mouri. Sa sa vle di? Konpayi de sekirite yo pa fè anyen pou ajan sekirite. Nou pa la pou nou chanbade anyen, men nou la pou nou mande bon jan kondisyon travay sur toute la ligne pou tout ajan sekirite. Èske si di, si nèg yo pa chanje baton an bout, ebyen nou menm ajan sekirite, nou pral pase yon vitès siperyè e n ap kontinye mobilize la chak madi. Nou menm ajan sekirite n ap bloke la, nou pran jou sa kòm jou sakre nou pou nou vin bloke devan ministè sa. Toutotan ajan sekirite kondisyon de vi yo, kondisyon de travay yo pa respekte, ebyen nou fèk kare pou nou kanpe la. M ap gade si y ap gen ren pou yo kenbe mouvman sa. Paske sèt kesyon de diskriminasyon an, kèlkeswa fason an, fò l kaba sou tout fòm. E nou di sa, e n ap redi sa ankò. Trè pwochènman, se mach n ap fè atravè tout peyi an. E n ap mobilize tout ajan sekirite yo. E m ap mande si n fè yon grèv sekirite, kiyès k ap sekirize ponp gazolin yo? Kiyès k ap sekirize bank yo? Kiyès k ap sekirize makèt yo? Kiyès k ap sekirize lòt bagay yo? Sepandan, se nou menm yo pi mal peye. Yo pa janm ka konprann sa. Lè yo pran yon grèv, m ap wè sa y ap fè. E kèlkeswa fason an, nou di sa, n ap batay jiskobou, jiskaske sa kaba. Vwala, se 2 ajan sekirite fòme yon sendika, Sendika Ajan Sekirite Pwofesyonèl, AASP, ki te pale konsa, e sitin devan Ministè Afè Sosyal, yo te nan mikwo Vladimir Maurice Sidoré. Majistra an apre Laskawobas la, soti nan Plato Santral, anonse li pral òganize setyèm edisyon fwa binasyonal ant Ayiti ak Repiblik Dominikèn, soti 3 pou rive 11 desanm. Mesye Fedguerre Michel te vin nan Radyo Kiskeya pou mande gouvènman an kontribisyon pou meri an konsènan aktivite sa. Li fè konnen fwa sa ap pèmèt yo vann bèl imaj de komin Laskawobas lan. N ap tande majistra Laskawobas la, Fedguerre Michel, nan mikwo Kettia Jean Pierre Telor. Òganizasyon setyèm edisyon fwa binasyonal ki gen pou reyalize nan komin Lascahobas du 3 au 11 décembre pwochen. Fwa binasyonal sa se yon inisyativ de Sciences EA, se yon enstitisyon ki du kote de la République Dominicaine, de Sant Pon Ayiti e de FONTA ke agwonòm Bisret ap dirije. Se 3 enstitisyon sa yo ki se inisyatè de fwa binasyonal la ki se yon seri daktivite yo toujou òganize antre Leta ayisyen e Leta dominiken, kote yo chwazi 2 komin ki limitwòf sou fwontyè antre 2 repiblik sa yo, pou ke yo fè yon zoom sou yo, sitou lè nou konnen komin sa yo se de espas kote le pli souvan Leta santral la konn abandone yo. Se yonn nan rezon ki fè mesye sa yo te vini a inisyativ sa yon fason pou yo te kapab favorize devlòpman sitou nan komin ki sou fwontyè yo. Gon tèm ki kenbe pou dewoulman setyèm edisyon fwa la? E yo poko gen yon tèm pwòpreman di, men genyen dè zim, bon m di l konsa, Gen moun, swa a Lascahobas du côté de la République Dominicaine, yo gen chante pwòp yo, yo ekri pou fwa binasyonal la, yon fason pou ke Lascahobas e lòt moun ki vini aprann chante sa pou yo chante nan peryòd òganizasyon fwa binasyonal la. Pou setyèm edisyon an, kisa n ap atann e kisa nou pral vann de komin Laskawobas pou setyèm edisyon Fwa binasyonal la? E natirèlman, kisa nou pral vann Laskawobas? Nou gen yon ansanm de valè. Pou m di w ke nou genyen le barrage de Péligue ki se yon mèvèy, mwen kwè ke tout moun ap kontan al vizite l. Nou gen yon ansanm de sit, jan m sot site, nou gen nan Kafe, nou genyen ki gen yon ansanm de kaskad dlo, gen yon kote nou ka etone men ki rele nan syèl, si n al Laskawobas. Nou genyen Lapeny ki se yon mèvèy, pa gen moun k ap rive Lapeny ki p ap anvi benyen. Ou pral vizite fleuve de l'Artibonite, gen anpil Ayisyen se nan liv y ap tande pale de fleuve de l'Artibonite, se yon posibilite pou y al vizite l. E pou m di sa w sèlman, kèk lòt bagay, an tèm daktivite kiltirèl, nou gen yon pakèt gwoup deja ki mobilize pou aktivite sa a. Nous autres, aux côtés de Lascahobas, nou kaziman prè, nou sèlman ap tann Leta pou l akonpaye nou finansyèman pou ke nou kapab avanse. Bon, vwala, se majistra an apre Laskawobas lan ki anonse setyèm edisyon fwa binasyonal sa, soti 3 pou rive 11 desanm k ap fèt Laskawobas, mesye Fedguerre Michel, ki te nan mikwo Kettia Jean Pierre Thénor. Rete sou Radyo Kiskeya, radyo ak tele Kiskeya, jan ke n di w li, ki ap fè sware amerikèn pa l, piske ap gen de envite tankou pwofesè Mozart Deronette, e pwofesè Edwidge Lalane, e pwofesè Antoine Augustin, e ap genyen tou Rodolphe Mathurin pami envite ki pral sou plato ak Marvel, pwobableman ak gen lòt envite ankò nan telefòn ak Stéphane pou anime sware sa a, sware eleksyon amerikèn yo, piske toutalè pral kòmanse gen premye evalyasyon de jounen vòt lan nan peyi Etazini. Rete sou Radyo Kiskeya pou rès pwogram nou. Nou di tout moun bonswa, n a wè demen. Radyo ak Tele Kiskeya. Jounal 4 è a se Unibank ki te pote l pou nou. Unibank, bank 5 etwal la, se meyè bank pou depoze lajan w. Jounal 4 è. 4 è chak aprèmidi sou Radyo Kiskeya. Jounal 4 è, yon sèl jounal a lè sa a nan tout peyi a. Jounal 4 è, nouvèl total. Oui, c'est la fréquence. 88.5 MHz FM, Kiskeya à Port-au-Prince. Yo rele li radyo a, radyo zile a. Se radyo Kiskeya, radyo tout zile. À l'écoute des hits, hits du monde, hits beat, 8, 8, 88, rythme ton cœur, rythme ta vie. C'est Musiforum, c'est Musiforum sur ta radio 88.5 FM stéréo. Musiforum. De lundi au jeudi à partir de 6h30. Depi wè lè sa rive, se la m ranje. E menm lè samdi, a pati de 6h30. Se la radyo Kiskeya, se la m ranje. Si w bezwen bèl mizik, s on sèl bagay pou w mande. Ti mèt mwen, bèl ti medam yo ki sot travay yo ap rele. Ti mèt mwen, tout moun ki sou Twitter yo s on sèl bagay y ap mande. Ti mèt. nasyon an nèt ki kanpe, k ap rele anmwe. Ban m ti mèt mwen, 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 nan mizik fowòm se la m branche. Ban m ti mèt mwen, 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 nan mizik fowòm se la pou ye, pou tande bèl mizik. Ban m ti mèt mwen. Je vous dis bonsoir. C'est bien toi, tu m'avais promis, lorsque nous étions tout petits. C'est moi que tu as. Nan Michigan, ki te yon eta ble, demokrat, e nou pral retounen nan Mezon Blanch, an palan nou pral retounen, sa vle di repibliken yo, nou konnen ki sevre de Mezon Blanch la depi 8 an. E yè, Hillary Clinton te òganize nan Filadèlfi pi gwo meeting nan kanpay ni an, kote devan 33 mil moun, li klotire kanpay ni bò zòn minui. Kandidat lan te konte sou apui san fay prezidan ameriken an, Barack Obama, yo di yo pa janm wè sa, ak madanm ni, Michelle, men tou te gen chantè vedèt entènasyonal Bruce Springsteen e Jon Bon Jovi ki te avèk Hillary Clinton nan okazyon e gwo dènye rankont sa e anvan vòt lan. Demen, ebyen, n ap fè fas ak defi epòk ke n ap viv lan, se sa Hillary Clinton deklare pandan l te pran lapawòl. Li di nou, nou menm nou chwazi pou n viv nan yon Amerik ki chaje ak lespwa e ki louvri sou lemond e ki jenerez, daprè sa l di pou l fini. Alòske bò kote pa l, Prezidan Barack Obama, yon lòt fwa ankò, te apiye kandidat la san gade dèyè, li di se pa jis al vote kont yon moun, men se pou n vote pou yon moun ki ekstraòdinè. Li raple plizyè fwa ke Hillary Clinton se kandidat ki mye kalifye ke peyi Etazini ap genyen nan tèt li, daprè sa 44èm ap rive, e prezidan ameriken an di, piske pwochen 45èm, li di ke se yon moun ki pral travay di, tout moun konnen l, se yon bosez, e li travay dosye l seryezman, e li ap jwenn rezilta daprè sa prezidan ameriken an deklare. Li p ap sèlman chita pou l ap voye tweet, daprè sa prezidan Obama di, e la l t ap voye yon toya e sou Donald Trump, e li t ap fè yon referans ak a misye, paske anvan anyen, misye voye yon tweet, yon pik, li di ke se pa tweet Hillary Clinton pral voye nan Mezon Blanch nan, daprè sa l di. Dosye Hillary Clinton nan, nou konnen gen yon jèn ann Ayiti sou dosye sa a. E yon deba tou ke nou konprann, men an menm tan fòk nou trè pridan nan fason ke n ap poze pwoblèm yo. Peyi a gen anpil repwòch pou lè Clinton, ki enplike nan politik ayisyèn, fòk nou di depi ke Bill Clinton te eli, piske nou konnen ki wòl li te jwe pou te mennen ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide retounen sou pouvwa avèk 20 000 hommes de troupe. E nou konnen tou e tout apui yo te bay sektè Lavalas lan nan peryòd sa yo e pou soti an egzil pou retounen an Ayiti. E Bill Clinton tou, an apre, nou konnen enplikasyon l e bò kote gouvènman Preval la apre tranbleman de tè. E fondasyon l nan, tout enplikasyon l genyen. CIRH ki te mete kanpe sou pye avèk ansyen premye minis Jean Max Bellerive e ki te genyen koresponsabilite nan dosye sa a. Nou konnen tout akizasyon ki genyen tou kont Bill Clinton ke l pa janm eklèsi. Tout moun konnen tou enplikasyon Hillary Clinton ki te rankontre ak 3 kandida yo nan eleksyon 2010, 2011 nan. N ap pale de madam Mirlande Hyppolite Manigat, n ap pale de kandida lapè a jounen jodi a Jude Célestin, epi kandida Tèt Kale a Michel Martelly. E nou konnen tou ki chwa, antanke chèf diplomasi amerikèn, ki chwa ke ameriken pral fè. Se yo k chwazi pou ban nou swit Mickey. Se sa fè gen anpil moun ki di l ta bon pou yo wè piman an, lè l gou nan je poul, èske l gou nan je kretyen vivan, pou yo ta goute yon swit Mickey pa yo avèk Donald Trump. Anpil moun di sa. Men, malgre tout sa nou di la yo, e malgre nou kwè ke Clinton yo, yo gen de responsabilite, e yo genyen tou pou yo reponn, Pa egzanp, Prezidan Clinton admèt wòl li te jwe an favè plantè diri ameriken yo kont plantè diri pa nou yo nan Vale de Latibonit. Se vre, ap gon responsablite pataje, piske w ap mande kote dirijan ayisyen yo te ye, e kiyès ki t al defann Ayiti, e depi l te di bagay sa a, ki demach ki fèt devan lajistis pou ta gen yon dedomajman, ki kalite politik ki mennen nan agrikilti nou an pou te pwoteje agrikiltè nou yo, gen tout sa ki merite pou nou mete an pèspektiv. Men jounen jodi an, Ayiti, li sou planèt la, li pa pou kont li. E kwè Kirk Douglas ki pral fete santyèm anivèsè l di, li te la lè l te wè danje Hitler la nan peyi Almay. Li pa ta renmen lè l rive jounen jodi a l pral gen 100 tan pou l ta wè li menm ki te jèn ti gason an 1933 e menm bagay sa pou yo ta reviv. Paske li di gen anpil bagay nan diskou, nan retorik li tande nan bouch Donald Trump ki fè l sonje peryòd sa, pou moun ki pa konnen, se yon peryòd terib pou limanite. Donk Ayiti fè pati de limanite. Pandan ke y ap mete tout bagay sa an pèspektiv, nou tande anpil Ayisyen, men Ayisyen ki lòt bò, ki mande dechennen, se pou Trump yo pral vote, men pa bliye, Trump pa kache li se rasis, li pa kache de mezi terib li anonse l pral pran kont imigran. Èske yon peyi tankou Ayiti kapab solidè ak yon kandida konsa? Nou ta gen dwa di, ba Etazini pa regade l, men an menm tan, se pa vre, paske n ap viv dan, non sèlman nan yon mond entèdepandan, men nou menm patikilyèman, rapò ke nou vin genyen, nou nan yon sitiyasyon makònen nèt avèk Etazini, e menm si n pa t nan sitiyasyon makònen an, lefèt ke n gen yon gwo dyaspora konsa ki Ozetazini, nou konsène. E nou wè ke vòt ki ap fèt lan, se lemond antye ki gen je fikse, e gen plizyè peyi yo fè sondaj, moun ap pale, moun ap pran pozisyon kote ke Donald Trump lan, li efreye lemond. Anwetan yon peyi tankou Larisi, nou kapab di jeneralman tout peyi efreye a pèspektiv Donald Trump lan. Se sa k ka esplike gen de moun ki ka twouve ke gen de senpati ki eksprime nan fason seri de enfòmasyon ap prezante pa rapò a Hillary Clinton. Men, nan ka pa nou, e nan ka pa m an patikilye, gen yon zanmi, yon trè bon zanmi, yon frè ki yè te rele m pou l di m sa, e fason m t ap poze kesyon afè jan nan, nan sa ki konsène kandidati Hillary Clinton nan, se yon reyalite, se vrè. E, bon, m pa konnen, m sonje m te fè yon emisyon ak Colette sou sa. E lè Hillary Clinton te kandidat, li te echwe devan Barack Obama. Mwen menm, mwen te pran plizyè mwa, m t ap li byografi Hillary Clinton. Li te vrèman fasinan nan tout wout ke l fè pou l rive kote l ye jounen jodi a. Sou aspè sa sèlman, mwen kwè tout fanm ki gen konsyans, tout fanm ki gen konsyans de jan, e li pa fouti pa ta kontan pou l ta wè ke yon fanm rive pou la premyè fwa nan tèt yon peyi tankou Etazini. Se sa e tou sa m t ap di. Ann kontinye jounal la. N ap vini lakay pa nou nan Senmak. Kandida PHTK, Jovenel Moïse, e te twouve li nan site Nisaj Sajè a, se te yè. Yè nan apremidi, e kanpay nan nou konnen l relouvri. Kandida Tèt Kale a, e nan okazyon sa, fè konnen prezans li nan Senmak se pou l te ka chita pale ak kazèk yo ak azèk yo pou sansibilize yo pou yo kontinye mobilize plis moun pou al vote pou li nan eleksyon 20 novanm yo e kote li di se li menm k ap ranpòte laviktwa. Plis detay ak korespondan nou Milsan Madeus. Aprè l fin rankontre kandida kazèk azèk li yo nan rejyon an pou l te mobilize yo sou eleksyon 20 novanm k ap vini la. Kandida pou pòs prezidan PHTK Jovenel Moïse ki te gen sou tab la avèk li, kandida o Sena Gracia Delva sou bò dwat li ak madam Martine Moïse bò goch li, di li kwè l ap ranpòte eleksyon prezidansyèl yo. Kandida pou pòs prezidan anba banyè PHTK Jovenel Moïse fè konnen li chwazi apiye tout moun ki viktim anba siklòn Matye a. Toutfwa, kandida a fè konnen l ap bay viktim yo semans ki pral pèmèt yo goumen kont lamizè ki pral frape yo nan jou k ap vini la. Kwè l ye la nan peyi Etazini. Pa lage anyen. Kontinye ankouraje moun yo pou y al vote pou mwen. E eleksyon li poko fini e sa mache trè byen pou mwen men rete anpil tan ankò. Se sa kandida repibliken ekri ann avan La Florid, daprè sa milyadè la ekri nan stil pa l ke pèsonn moun pa ka imite sou kont Twitter l. New York Times te rapòte ke ekip kanpay Trump lan ki totalman enkontwolab, te pè lefèt ke misye ap ekri nenpòt ki bagay sou kont Twitter l, nenpòt bagay ki pase nan tèt li, li annik ekri li, epi l fè yon pakèt dega, yo te oblije retire kont lan nan men misye pandan yon tan pou te eseye kontwole l. Se youn nan zam ke l sèvi avè l pou fè kanpay ni e pou evite tout kalite derapaj, jan l konn abitye fè l, ki gendwa p ap bon pou li nan kanpay nan. Men nou wè l rekipere Twitter l, kont Twitter l. E enfòmasyon sa a te fè kan demokrat lan t ap pase misye nan betiz jiska Prezidan Barack Obama ki t ap poze tèt li kesyon yè, li di, si w nonm, ou pa kapab, yo retire nan men w yon kont ou gen sou rezo sosyal, ou pa ka kontwole tèt ou, kòman yo kapab fè ba ou kòd nikleyè yon peyi tankou Etazini? E sa Prezidan Obama te di yè. Donald Trump rete fidèl ak repitasyon l, e pa pran tan pou l reponn. Dayè gen yon ansyen madanm ni ki di sa, misye degene rapid, sa n apre l panse sa l fè a. E ebyen misye se toujou kouri di de bagay san ke l pa kontwole yo. E se konsa nan yon tweet li pibliye, li afime ke gen eli nan eta Utah e ki ta detekte gen fwod nan tout peyi a, alòske an reyalite sa yo t ap pale a se de yon konte, kidonk yon sikonskripsyon. Retounen pa bò isit, kote gen 2 senatè ki te eksprime yo nan mikwo nou sou kesyon move tan Ayiti ap fè fas e chak fwa peyi a ap fè plis bak, e se senatè Francisco de la Cruz, e senatè nan Nò ak senatè e nan Nip e ki t ap pale konsa nan mikwo nou, nan mikwo Robenson Henry, e ki te reponn kesyon n sou afè move tan. Nou konnen nou trè preokipe, men sa ki di se ke fò n rive yon moman pou nou kapab wè kòman nou kapab jere sitiyasyon sa. Pa egzanp, le Nò, sa poko janm rive yon ane pa gen inondasyon, chak ane patikilyèman, e prèske nan menm mwa yo, nan menm peryòd. Men pa janm gen yon travay ki te fèt pou kapab touche sa k rele les déterminants environnementaux. E pa ka gon solisyon nan peyi pou kapab pa aji sur les déterminants environnementaux. E le fèt ke nèg ya pa aji an ponpye, sa vle di a chak fwa gon pwoblèm, y ap eseye wè kòman yo ka rezoud li. Natirèlman, se yon politik tou pou yo ka wè kòman ka gen rantre. Wè, lè m di rantre a, sa vle di ke pa gon volonte politik manifès pou ke ba yon solisyon definitiv. M gen enpresyon si ba yon solisyon definitiv, li p ap bon pou yo. Donk se pou yo k ap toujou gen katastwòf, toujou gen rantre. Ò, an prensip, kisa yo dwe fè, se ke le fèt ke w konnen w gen pwoblèm konsa, donk bidjè nasyonal la, ou ta dwe panse a anviwònman dabò, otomatikman ou wè pwoblèm anviwònman, pwoblèm sante, mò k ap, m ta ka di sibit k ap tonbe pasi pala, e sa ap pèmèt ke peyi a tou pral gen yon meyè jesyon de sa ki gen kòm rantre ekonomik. Gen anpil responsabilite pou nou te pran pou peyi a, e nou pa pran yo, e jodi a, e pwoblèm anviwònmantal la, li vin parèt pi gwo priyorite e ke nou genyen. Lakoripsyon avèk katastwòf natirèl, se de pi gwo kòz e povrete e ki genyen, e mwen kwè si Leta ayisyen, si desidè yo, ebyen yo pa deside vrèman bay yon gwo priyorite a anviwònman, ebyen yon bon jou n ap disparèt. Se la prévention, prévention des risques et des désastres. Se avan e katastwòf yo vini pou gentan fè de bagay. Ou kire rivyè yo, ou solidifye pon yo, ou fè konsèvasyon de sòl, ou fè e ou pran de mezi pou evite ke katastwòf natirèl la ou pa ka anpeche l. E se yon fenomèn natirèl ke l ye. Donk se prevansyon risk e dezas e ki pral fè. Non, se pa ti solisyon pou nou pote, se de grann desizyon pou nou pran. E sa k fè nou panse ke eleksyon yon nouvo prezidan e yon palman ki konplè, li ekstrèmeman enpòtan pou desizyon ke nou gen pou nou pran yo, pou ka pèmèt ke, ebyen, nou diminye risk avèk dezas yo. Se chwa. E chwa sa yo, fòk desidè yo e konprann ke se yo pou yo fè si vrèman e yo vle e fè ke nou kanpe kòm peyi. Vwala, senatè Francner Denis, senatè Platfòm Verite nan Nip, epi avan sa, e senatè Francisco de la Cruz, OPL, Plato Santral. Nan mikwo Robenson Henry. Alliance des Associations Nationales de Psychologues des Caraïbes, CANPA, se non asosyasyon, nan tèt kole ak Association Haïtienne de Psychologie, APSI, e anonse yè lendi a nan ministè kilti lansman twazyèm konferans anyèl rejyonal karibeyèn sikoloji, CRCP, e ap òganize ane sa ann Ayiti soti 7 pou rive 11 novanm ki ap vini la nan Otèl Karibe. Prezidan konferans rejyonal karibeyèn sikoloji an, CRCP, e sikològ Ronald Jean Jacques, fè konnen konferans sa ap rasanble 400 sikològ ayisyen kou etranje k ap soti nan rejyon Karayib la, k ap soti tou ann Ewòp, ann Amerik di Nò, epi ann Afrik pou vin brase lide sou sikoloji e sou defi ki ap tann disiplin sa e opòtinite ki gen nan divès lang ak kilti peyi nan Karayib lan ki reprezante yon veritab richès pou devlopman domèn sikoloji a, e daprè sa l presize. N ap tande l, e prezidan Konferans Rejyonal Karibeyèn Sikoloji a, CRCP, e Ronald Jean Jacques. Twazyèm konferans sa a, l ap fèt depi jodi a jiska vandredi. Men kite m di ke lan pwogram nan, jounen jodi 7 novanm nan, se yon reyinyon estratejik de diferan prezidan dasosyasyon ki fè pati de CAMPA k ap reyini sou estrateji kòman pou devlope psikoloji nan Karayib la. Donk se konferans dè prezidan dè asosyasyon nasyonal k ap fèt jodi a lan Karibe. Demen, 8 novanm nan, n ap genyen des ateliers de formation continue pou psikològ pwofesyonèl yo. Otreman di, demen nou gen 5 atelye. Gen 2 k ap fèt lan maten, 2 lan aprèmidi, epi gen youn k ap fèt pandan tout jounen an. Lan diferan atelye sa yo ki konsène lè pwofesyonèl an psikoloji, gen youn notamman ki fèt, men se pa premye fwa l ap fèt, li fèt lan 2 premyè konferans yo, ki toujou fèt donk sur la problématique du support psychosocial après les catastrophes naturelles. Paske, anfèt, nou gen dwa panse ke atelye sa a se pa rapò a la peryòd aprè Matthew n ap viv ann Ayiti. Se vre ke aprè Matthew, li enpòtan pou psikològ yo reflechi sou kòman pou yo ankadre popilasyon k afekte yo, popilasyon twomatize yo. Men, depi tout tan, lan Karayib la, paske nou konnen Karayib la se zòn, youn lan zòn ki pi ekspoze o zentanperi chak ane, pwoblematik sa a enterese psikològ yo e nou toujou reflechi sou li, nou toujou genyen de pratik ki adapte a sa. E anplis, pou atelye sa a, nou konte monte yon rezo de pwofesyonèl an sante mantal pou kapab ede responsab yo, ede òganizasyon yo, ede diferant enstitisyon yo pou lan zòn afekte yo nou ka pote yon sipò psikososyal. Wi, vwala, se prezidan konferans rejyonal karibeyèn nan sikoloji a, yon konferans twazyèm nan ki kòmanse depi yè, Ronald Jean Jacques. Sou bò pa l, prezidant Asosyasyon ayisyèn nan sikoloji a, doktè Marie Guerda Nicolas, fè konnen objektif asosyasyon se pèmèt manm ni yo gen plis fòmasyon pou ede yo vin pi pwofesyonèl nan egzèsis metye yo. Selon doktè Nicolas, twazyèm konferans anyèl sa ki kòmanse depi yè, Asosyasyon Nasyonal Sikològ Karayib lan, ki mobilize plis ke 400 reprezantan pwofesyon sa nan non sèlman nan Karayib la men tou ann Ewòp, ann Afrik ki twouve yo ann Amerik di Nò ki twouve yo ann Ayiti. Se okazyon pou yo pataje epi ranmase konesans ki genyen nan domèn nan. Prezidant Asosyasyon Ayisyèn Sikoloji a, APSI, Doktè Marie Guerda Nicolas te pale konsa nan mikwo Emmanuel Tolem Brina. Nan kad konferans lan, bagay ki trè enteresan ke nou arive fè, se enplike tout asosyasyon an, jèn yo tou, pou ke nou, antre nou, nou òganize konferans lan. Donk, n ap fè pwomosyon psikoloji, n ap fè pwomosyon bon fòmasyon, pa fòmasyon de grenn gòch, pa fòmasyon o rabè, vrè fòmasyon. E nou vle tou, e li enpòtan pou nou, pou nou fè pati de rezo karibeyen sa a, paske nan Karayib la, ofèt, se menm pwoblèm yo ke n ap travèse, se menm sitiyasyon yo, se menm preyokipasyon yo ke nou genyen. E donk, li enpòtan ke nou ralye rezo sa a. Se yon onè ke vrèman yo fè nou, pou fè nou konfyans, pou nou òganize konferans sa a. Vwala, se konsènan konferans sikològ yo, e se prezidant Asosyasyon sikològ ann Ayiti, doktè Marie Guerda Nicolas. Epi genyen sendika ajan sekirite pwofesyonèl AASP ki te al fè yon sitin devan ministè afè sosyal jodi a pou mande pou y aplike salè minimòm nan pou yo, pi bon kondisyon travay, ogmantasyon salè tout ajan sekirite k ap travay nan konpayi prive ak lòt enstitisyon nan administrasyon piblik lan. E manifestan yo te gen pankat nan men yo, yo lanse divès pawòl piman bouk, e pwotestatè yo menase pase nan yon lòt vitès, yo di si revandikasyon yo pa jwenn satisfaksyon, kèk nan yo fè konnen gen ajan sekirite ki pèdi lavi yo anba bal bandi nan moman yo twouve yo nan travay yo. N ap tande kèk nan yo nan mikwo Vladimir Maurice Ridore, kèk ajan sekirite ki te pale konsa nan okazyon manifestasyon. Objektif sit-in sa, kamarad, nou menm ajan sekirite, ke atravè sendika sa ke nou mete sou pye, pou nou rele anmwe de yon seri de moun, sendika ajan sekirite pwofesyonèl ki se ASP, pou nou rele de yon seri de moun k ap toupizi lajenès. Paske avan menm ke nou te pran lari a jodi a la, nou te fè an sòt ke nou menm nou te pran plim nou, nou te ekri l. Byen ke yo di nou pa t al lekòl, men se youn nan rezon ki te fè nou pran plim pou nou ekri l. Donk nou ekri l, li pa janm fè nou okenn repons. Pandansetan, pwoblèm nan ap vin pi grav de jou an jou. Nou gen anpil ajan sekirite k ap tonbe la. Pandan ane, pandan fen ane a la sèlman nou gentan fè 2 mò. Donk pou tout rezon sa yo nou pran lari a la pou nou rele aba Nicolas, paske sipèvizyon travay yo pa fèt nan ministè l la. E ke gen lòt bagay ke ASP ap gen pou l fè nan jou k ap vini yo, men annatandan nou kòmanse pa sa. E nan jou k ap vini yo, si Nicolas pa pran dispozisyon a tout Jacques Belzée pou l fè aplikasyon salè minimòm nan, ajan sekirite pral fè plis ke sa w wè la jodi a. Salè minimòm nan aplike nòmalman pou tout ajan sekirite yo, pou bon jan kondisyon travay, pou ajan sekirite yo jwenn, pou yo gen respè yo nan sosyete a, e pou nou sispann mouri mal, bon jan ekipman travay, donk ajan sekirite ap pase yon lòt vitès siperyè. Nou di pa gon grenn konpayi nan peyi an la k ap travay pou amelyore ajan sekirite. Se pa yon batay ajan sekirite, konpayi, men se yon batay pou tout ajan sekirite nan 10 depatman peyi an. E menm lòt yo, n ap fè tankou Desalin, menm lòt yo ki santi ke ki nan lòt peyi ki santi dwa yo pa respekte, yo kapab vini la paske nou menm nou la pou nou di kèlkeswa ajan sekirite a depi w rive la, nou kapab di ke nou prè pou nou batay pou ou. Ou mèt pa t manm sendika paske nou menm nou se ASP, n ap defann dwa tout ajan sekirite. N ap gade nan espas on mwa, nou gen anviwon 3 ajan sekirite ki mouri. Sa sa vle di? Konpayi de sekirite yo pa fè anyen pou ajan sekirite. Nou pa la pou nou chanbade anyen, men nou la pou nou mande bon jan kondisyon travay sur toute la ligne pou tout ajan sekirite. E sesi di, si nèg yo pa chanje baton an bout, ebyen nou menm ajan sekirite, nou pral pase yon vitès siperyè e n ap kontinye mobilize la chak madi. Nou menm ajan sekirite n ap bloke la, nou pran jou sa kòm jou sakre nou pou nou vin bloke devan ministè sa toutotan ajan sekirite kondisyon de vi yo, kondisyon de travay yo pa respekte, ebyen nou fèk kare pou nou kanpe la. Anba banyè inite ki te fè deklarasyon sa yo nan mikwo n. N ap tou rete ak palmantè yo, 2 depite Miragwàn nan, Yvon Gès ki denonse represyon li di lapolis ak patizan pouvwa pwovizwa, selon akizasyon n yo, ap fè sou yon gwoup sitwayen nan komin Miragwàn, li di ki ap pwoteste kont yon nouvo direktè ministè edikasyon nasyonal nonmen nan Nip lan. Li mande otorite yo pran dispozisyon pou frennen konpòtman sa yo. N ap tande depite Miragwàn nan Yvon Gès, depite PHTK, nan mikwo Robenson Henry. Popilasyon an, jenès la, ki ap pwoteste fas a yon nominasyon yon direktè depatmantal edikasyon ki se yon jij de pè, ki te nan sektè jistis, ki nome direktè depatmantal. Sa tradui ensatisfaksyon bò kote popilasyon an. Sa tradui ensatisfaksyon bò kote jenès la. Sa tradui ensatisfaksyon bò kote yon ansanm de moun anndan kominote a, anndan depatman Nip la. Nou mande ke pouvwa an plas la sispann asele popilasyon an, sispann teworize, terase popilasyon an. Paske kote n ap pale avè w la depi vandredi, gen arestasyon k ap fèt. Y arete 6 jèn san rezon valab. Arestasyon kalifye dilegal, denkonstitisyonèl. Yo kraze motosiklèt nou. Lè m di nou an, mwen menm pèsonèlman, m gon motosiklèt ke mwen remèt patizan mwen pou travay, pou ale al solidarize avèk moun ki sinistre nan depatman an, lapolis kraze l san rezon valab. Pwotestasyon an vini di fèt ke se yon moun ki pa nan sektè a, se yon moun ki jij de pè e ke yo nome anndan depatman an, gen de moun ki gen eksperyans de longue date anndan direksyon depatmantal la. Mwen menm, si popilasyon an jije bon, aprè analiz, pou ke yo evoke de tèl fè, mwen m pa wè gen anyen nan sa. Paske pa gen goumen, pa genyen vyolans, pa genyen, m ta di, anyen de mal ki t ap pase pou ke yo te rive arete moun sa yo. E gen lòt gwoup moun ki se patizan pouvwa an plas la, yo fè kont zak yo anndan depatman an, anndan komin Miragwàn, yo tire wòch, yo tire boutèy, yo pa arete. Donk mwen m panse ke fòk la, nouvo direktè a, li rele Moïse Lindor. Vwala, se depite sa ki eli anba banyè PHTK Yvon Gès, reprezantan sikonskripsyon Miragwàn, ki t ap pale konsa. Gon lòt palmantè ki li menm chwazi pou l eksprime l sou eleksyon amerikèn yo ki ap dewoule jodi a, se depite Kenskòf la ki eli anba banyè KID, Alfredo Antoine. Li fè yon deklarasyon e di kote l di ke kèlkelanswa moun ki pase pou antre nan Mezon Blanch lan, sa p ap chanje politik etranjè peyi Etazini fas ak peyi Dayiti. N ap tande l nan mikwo Robenson Henry. La politique étrangère des États-Unis pa janm chanje. Paske an 2008, lè prezidan Obama te kandida, anpil Ayisyen, sitou, te panse ke Ayiti pral chanje paske se yon prezidan nwa ki ap Ozetazini. Èske nou wè politik amerikèn nan chanje vizavi avèk Ayiti? Non. Donk la politik amerikèn li pa depann de yon peyi, yon prezidan. Gon establishment ki ap dirije Lèzetazini. E politik amerikèn nan l ap toujou rete jan l ye a, paske se pa prezidan k pral vin chanje l, ke repibliken bon ou demokrat, l ap toujou menm pa rapò a Ayiti. Ayiti se nou menm ki pou gon peyi ki ap pwone devlopman, se Ayisyen k pou devlope peyi nou, piga nou panse ke se Lèzetazini oubyen yon pwisans etranjè k ap vin chanje peyi nou. Vwala, se diskou depite Kenscoff lan, ki te pale konsa nan mikwo kolaboratè nou Robenson Henry. E se depite Alfredo Junior, Alfredo Antoine. Men, sepandan, Ameriken yo, yo menm, sitwayen ameriken yo, m vle di, yo kwè, pou yo chanje bagay yo, se yo menm ki pou pran yo an men, pou yo mobilize. E, pa egzanp, nan New York, ki pa detèminan nan kesyon gran elektè, se yon eta majoritèman demokrat, e kidonk tout vòt yo pral vini pou Hillary Clinton. Men, sa pa anpeche yo mobilize. Poukisa? Paske yo gen enkyetid, yo pa vle pou se Trump ki vini nan tèt Mezon Blanch nan. Se sa, wi, nan diskou ki gen konsènan moun k ap pale sou rapò Ayiti ak Etazini, se enpòtan, men nou pa ka redui Ayiti sèlman ak Etazini, fòk nou wè limanite. Paske pou si ke Trump al mennen yon politik terib nan tèt peyi Etazini, yon ipèpwisans konsa, ebyen, Ayiti pou kont li, li menm l ap anfale pi rèd ankò ke jan l ye a. E si limanite pa la, ebyen, Ayiti p ap ka la. Nan New York, byen ke li p ap detèminan nan sa, li pa fè pati de sa yo rele swing state yo, yo deja konnen ki kote vòt gran elektè yo prale, pa gen anje sa, men sa pa anpeche ke elektè yo mobilize. Maten an, tout pou n te kab wè sa pandan tout jounen an, e kote ke plis ke 80 pousan vil la toujou vote pou pati demokrat lan, Hillary Clinton pa gen ankenn enkyetid nan sans sa. Kandidat demokrat lan, li asire pou l ranpòte totalite gran elektè nan eta New York lan, malgre se la tou ke biznis Trump ye, se la l vote. Men, malgre tout sa, nan mitan jounen an, yo te kapab wè sa, pa egzanp, si w te ale nan twazyèm ri, nan biwo Kensington nan, nan Brooklyn, kote moun se youn dèyè lòt san rete ap vote. E katye sa, se youn nan katye ki pi miltikiltirèl nan Big Apple la. E ou jwenn medam mizilmàn yo avèk vwal yo nan tèt yo, ki soti, pa egzanp, nan peyi Pakistan oubyen Bangladèch, ki vin amerikèn, Jwif òtodòks, oubyen tou Ris ki natiralize ameriken, tout moun sa yo te la, youn dèyè lòt, ak bilten yo nan men pou y al vote. E tout vòt yo konte jodi a, e fòk nou fè devwa nou, paske epòk n ap viv la, ban nou kè sote. Se sa Macha, ki se yon retrete, yon jwif òtodòks ki vin vote ak mari l, deklare. Men l te prefere rete diskrèt sou pou kiyès li vote. E yon eksepsyon tou, jounen jodi an, moun nan Kensington yo, yo gon vòt ki chita sou revandikasyon. E Jody Cohen, ki gen karantèn konsa, ki se yon espesyalis nan kesyon vann, e li te mwen pidik ke jwif òtodòks lan, li revele pou kiyès li vote. Li di, Poukisa fè w konnen m isit lan la, m vin vote maten an? Si w wè m la, se pou m anpeche nonm yo rele Trump lan eli kòm prezidan nan tèt peyi m. E si misye ta pase, ebyen ou mèt bliye sa, mwen menm m ap kite peyi Etazini, daprè sa l fè konnen, paske misye se yon mantè e se yon veritab malè pandye, yon danje misye ye sou tèt peyi n, selon sa amerikèn sa a deklare. Epi se menm enkyetid la tou, Leslie, ki se yon dam ki retrete, ki gen 75 an, dorijin almand, li di ke nou konnen ke se pa yon eleksyon kwè nenpòt ki eleksyon ki ap fèt jounen jodi a. Se yon eleksyon eksepsyonèl. Li di plis ke jamè, fiti peyi a la ap jwe nan eleksyon sa a. Donk si nou pa leve pye n, demen peyi Etazini kapab an danje. E fòk nou fè tout sa n kapab pou n anpeche Donald Trump rive nan tèt peyi a, daprè sa retrete sa a di. Misye se yon iltranasyonalis. E mwen menm mwen konn de kisa m ap pale, piske fanmi m se ann Almay yo soti. Kilè fanmi m te kite Lalmay? Se nan peryòd Dezyèm Gè mondyal la. E gen de aspè m ap tande e ke n ap viv jounen jodi a nan diskou ki ap soti nan bouch misye, nan diskou sa yo, ki fè, ki sanble sou konn de degout dlo ak epòk sa. L ap pale byen si de epòk Hitler te rive sou pouvwa nan peyi Almay. Pou Liz Sanders, ki se yon jèn etidyant nan fotografi ki gen 31 an, li fè konnen kanpay elektoral sa se yon veritab wont pou peyi Etazini. Mobilizasyon li dwe kontinye daprè sa l di jounen jodi a pou vòt lan, paske sitiyasyon gravman grav e vòt sa li kapab chanje e fas mond lan, pa sèlman Etazini. Li di vòt lan sa depan de kijan bagay yo pase e Trump pa gen kapasite pou l dirije Etazini, daprè sa etidyant lan fè konnen. E kwè anpil moun isit lan, ebyen jounen jodi a nou vin vote e pou Hillary Clinton, sa pa vle di ke nou dakò avèk li e nan tout sa l ap fè nou pote kole avèk li, men nou pa gen chwa daprè sa l di se Hillary ki oblije pase. Se li menm ki mwen move e nan 2 kandida yo, men li tèlman lye ak Wall Street, kidonk ak gwo biznis yo, ak gran antrepriz yo, ke nou konnen ke se pa li menm vrèman ki pral chanje lavi n, men se bloke y ap bloke Trump. Pandan eleksyon primè demokrat yo, li te kwè plizyè milyon jèn, jèn sa k ap pale a, soutni Bernie Sanders, ki te fè jenès amerikèn nan reve. E se kwè l ye la, san ilizyon, li di l ap vote pou Hillary Clinton. E gen kèk semèn ankò, li di m te optimis sou defèt Donald Trump. Mwen te panse se medya yo ki t ap antreteni yon sispens sipèfisyèl e atifisyèl menm, wi, atifisyèl, e pou te kenbe yon afè de Trump ki kapab fè Hillary Clinton mòde pousyè. Men, jounen jodi a, m vin wè veritableman jan eleksyon sere a, gon veritab danje Trump. Donk, vrèman, mwen gen kè sote, sa fè m vin vote. Yon enkyetid e ke nan New York ou kapab tande l, e kote ke moun nan New York yo, yo di yo pi enkyè nan eta sa ki nan lwès peyi Etazini, men l te kouri li enfòmasyon CNN yo twò vit e l konfonn e konte ak country, alò se county li konfonn ak country, e konte ak peyi. Donk li toujou presipite nan sa l ap fè. Donk e konsa l al fè yon erè e jodi a e sou evalyasyon ki ap fèt konsènan pwoblèm ki ta genyen nan yon sikonskripsyon. Lakay pa nou, Konsèy Elektoral Pwovizwa ap pouswiv jounen jodi a fòmasyon li te tanmen depi wikenn pase a pou manm BED yo, fwa sa pou manm BEC yo ki soti nan tout peyi a nan pèspektiv eleksyon 20 novanm yo. Seri fòmasyon sa ki ap dewoule nan otèl Kinam 1 e baz chita trete plizyè tèm tankou etik, respè, kòd deontolojik pou jij elektoral yo ak rapò ant manm BEC yo ak manm BED yo. Vis prezidan Konsèy Elektoral Pwovizwa, Mèt Carlos Hercule, ak prezidan BED Lwès 1 an, Mesye Wallis Désance, e 2 prensipal entèvenan jodi a. N ap tande yo youn apre lòt, Vis prezidan Konsèy Elektoral Pwovizwa, Mèt Carlos Hercule, ak prezidan BED Lwès 1 an, Wally Désance, nan mikwo Rénald Guerrier. La personne qui est douée de raison, elle connaît l'éthique. Li konnen kisa si l fè l, li bon, li konnen sa l fè ki pa bon an tou. Yon etik pou yo rele l'éthique des finalités, ki se la perversion. L'éthique des finalités ki se la perversion. Sa vle di ke se sa yo di la fin justifie les moyens. Yo pa bezwen konnen kòman bagay la fèt, il suffit que yo abouti. Etik sa a pa bon. Etik sa a pa bon. Sa se la négation de l'éthique. Kòman konpozisyon BEC la, BCEC a, kòm jij, ou konnen trè byen, ou pa ka pran kòb nan men youn nan pati yo pou fè desizyon sòti an favè l. Èske nou pa konn sa? Èske nou bezwen yon kòd elektoral pou sa? Nou pa bezwen kòd elektoral pou sa. Nou konnen ke se jij nou ye. Lè yo pote yon litij devan nou, n ap trete l suivan les règles de droit, suivan letik. Men si nou pran kòb nan men yon pati, sa nou konnen ke l pa ladan l. Donk yo pa bezwen kòd pou yo di nou sa. Donk ce que nous voulons dire d'être clair, c'est que l'éthique, c'est l'être. C'est la raison qui vous dit exactement quel est le meilleur comportement à adopter et à avoir. Nan sousi pou CEP asire l ke manm BED, manm BEC kapab akite tach yo avèk efikasite, onètete e efisyans, CEP deside òganize des séances de formation. Sijè ke mwen menm mwen trete nan seyans de fòmasyon pou BEC yo, se dabò wòl BEC la nan kesyon eleksyon e ki rapò BEC la genyen avèk BED e ke mwen pwofite okazyon sa pou m kapab pwodige osi dè konsèy a tout manm BEC yo, paske poukisa si moun sa yo, yo pa byen fòme, si moun sa yo, yo pa motive, si moun sa yo, yo pa pran konsyans, si yo fè travay la mal, e sa kapab enfliyanse tout sistèm nan, tout CEP a. Nan sousi pou travay la byen fè, m oblije pwodige dè konsèy, konsèy kote ke pou yo kapab gen dè konpòteman ki akseptab anndan sosyete a, kapab pèmèt ke yo delivre machandiz la kòmsadwa. Paske objektif la, se fèt an sòt ke eleksyon byen òganize nan enterè tout peyi a, nan enterè tout moun. Lè w swiv konpòtman yo, ou wè yo pral aplike konsèy sa yo? Bon, nòmalman, e tout manm BEC yo, yo asire m ke konsèy yo, yo pral mete yo an aplikasyon. Yo montre enterè pou sa. Yo montre enterè pou sa. Vwala, se 2 entèvenan yo, prezidan BED Lwès 1 an, Waly Desance, epi a vis prezidan Konsèy Elektoral Pwovizwa, Mèt Carlos Hercule. Sou bò pa yo, sekretè trezorye BEC Lavale Jakmèl la, Jean Eddy Cézile, ak prezidan BEC Chantal la, Marie Elita Chéry, yo bat bravo lakontantman pou fason fòmasyon ap fèt, yo kwè ki gen anpil enpòtans. E responsab BEC sa yo pran angajman pou yo aplike tout sa yo aprann pandan jou fòmasyon sa yo pou pèmèt eleksyon byen dewoule nan komin yo. Prezidan BEC Chantal lan pale sou travay reparasyon ki ap fèt nan kèk sant nan depatman nan kote te gen anpil domaj nan okazyon pasaj siklòn Matthew a. N ap koute youn apre lòt sekretè trezorye BEC Lavale Jakmèl la nan Sidès, Jean Eddy Cézile, ak prezidant BEC Chantal la nan Sid, Marie Elita Chéry, toujou nan mikwo Rénald Guerrier. Jodi a, n ap fòme pou n kapab byen fè travay la sur le terrain. Se sa. Sou kisa fòmasyon sa a baze? Kisa nou aprann? Nou aprann anpil. Nou aprann anpil e n ap voye yon kout chapo tou pou Konsèy Elektoral sa a ki pran le bon plaisir de former les membres du BEC. Nou fòme sou fason nou pral abòde jounen elektoral la, kijan pou, ki konpòtman pou nou genyen nan jounen elektoral la, ki rapò ke nou dwe genyen tou ant siperyè yerachik nou, ki se BED la, siperyè imedya nou, BEC, rapò ant BEC e BED, rapò ant sipèvizè e BEC, rapò ant BEC tou e le Conseil électoral. Ou panse fòmasyon sa a pèmèt ou vin pi pèfòman nan kad travay ou? Se sa. Pou mwen menm, eleksyon se fòmasyon. Donk, nan dènyè eleksyon ki te genyen yo, nou kapab konstate ke te gen anpil pwoblèm, sitou nan pwosè vèbal yo. Donk, se yon mank de fòmasyon. Le gros travail repose sur les MBV. Ebyen, une fwa ke nou menm nou resevwa de fòmasyon, ke nou pral fòme moun sa yo, nou pral fòme sipèvizè elektoro ke nou genyen ki akonpanye manm BEC yo, nou menm nou fòme, manm BED fòme, ebyen travay la pi byen fèt. Pratikman rete 12 jou pou 20 novanm la rive, pa gen pwoblèm, tout dispozisyon pran nan BEC Lavale a pou eleksyon yo fèt? Jiskaprezan pou Lavale nou oke. Donk nou pral travay avèk tout moun ki gen rapò avèk eleksyon. Donk pou nou wè an kèl mezi ke le 20 an kapab yon jounen reyisit kòm dabitid. M aprann anpil de fòmasyon sa ke m vin patisipe ladan l. Mentnan, kòman w konte aplike fòmasyon sa a sou teren an pou pèmèt eleksyon yo byen pase nan Chantal? Ebyen, tout sa nou pran kòm fòmasyon an, n a pral mete yo an aplikasyon. M konnen Chantal te frape nan pasaj ouragan Matthew a. Èske gen sant de vòt ki andomaje? Si wi, kijan travay reyabilitasyon an ap mache? Wi. Pa egzanp, mwen gen 7 sant de vòt. Su 7 sant de vòt la, mwen gen 6 edmi. Mwen di 6 edmi paske gen yon sant de vòt se a mwatye. Pa egzanp, nan sal klas yo, gen plizyè ki ale, m gen 6, te gen 10 sal. Nan 10 la, nou gen 4 paske yo te an beton. 4 sa yo kraze oubyen yo reyabilite? Yo rete entak paske yo te an beton. Men gen 6 tòl yo ale pa van. Kòman travay reyabilitasyon ap fèt sou tèren an? Travay yo kòmanse paske nou gen enjenyè ki kòmanse fè travay yo. Okontrè, yo di disi vandredi fò tout travay fin oke. Vwala, 2 responsab BEC sa yo ki vin nan fòmasyon, Jean Eddy Cézile, sekretè trezorye BEC Lavale Jakmèl la, epi a madam Marie Elita Chéry, prezidant BEC Chantal nan Sid, e ki t ap pale konsa nan mikwo Renald Guerrier. N ap toujou rete an pwovens pou n pale ak depite Mawon Chanbelen an, Jean Guerrier Benoît, ki mande KEP a ak gouvènman an pran tout dispozisyon pou eleksyon yo rive reyalize jan yo prevwa la nan dat 20 novanm ki ap vini la. Palmantè ki eli, palmantè sa ki eli anba banyè Inite Patriyotik e ki te vin nan estidyo nou jounen jodi a prevwa peyi a ka plonje nan yon kadjouboumbe jeneral si eleksyon yo pa rive fèt 20 novanm nan. E li fè pati de blòk yo rele Je Pèp lan, li denonse yon plan, li di ke lennmi demokrasi yo ap mitonnen pou anpeche eleksyon òganize nan jou ki ap vini an pou yo ka vini avèk yon tranzisyon manch long. E n ap tande depite Moron Chanbelan, Jean Guerrier Benoît nan mikwo Renald Guerrier. Nou vle fè prezidan Privè konprann ki konsekans ki devan nou la si eleksyon 20 novanm yo pa fèt. Paske si eleksyon sa pa fèt nan dat sa, se ke nou konnen dezyèm lendi janvye pap gen palman ankò e prezidan Privè avèk tout gouvènman l ap oblije bat zèl yo. Aprè sa nou konnen bidjè pap gen lajan, pap gen sipò bidjetè e kominote entènasyonal la, piske pa gen otorite lejitim, li pap trete avèk nou, nou pap gen touris, pap gen travay, ap gen anpil chomaj, lè sa ap gen anpil pwoblèm sosyo, tèl ke ap gen anpil moun k ap pran lari a chak jou. Enben, nou di ke lasosyete sivil, KEP a, lajistis, gouvèneman, enben, PNH la, pou yo pran responsabilite yo devan listwa. Paske eleksyon sa yo, enben, avni peyi a depann de yo. E nou di Konsèy Elektoral Pwovizwa la, popilasyon an vle dè eleksyon kredib, onèt, enkliziv e demokratik. Nou pral nan eleksyon e pou nou kapab defann pwodiksyon nasyonal. Nou pral nan eleksyon pou kapab gen sekirite. Nou pral nan eleksyon, enben, pou kapab nou ouvri o komès entènasyonal. Nou pral nan eleksyon pou kapab gen bon jan lekòl. Enben, jodi a, nou bezwen anpil travay pou popilasyon an. Enben, pou n gen demokrasi, fò n al nan eleksyon. Enben, demokrasi a li menm, se tout moun ki vle jodi a. Donk, nan fason w pale a, ou gen yon dout ke eleksyon yo pa ta òganize? Non, se pa paske m gen dout eleksyon pa p òganize, se ke anje ki genyen an, mesye yo genlè pa pran pwa anje ki genyen nan eleksyon an, si toutfwa eleksyon an pa ta fèt. Paske y ap jwe ak bagay serye. Paske si paleman kraze, konstitisyon an li pral kraze, yo pral gen yon gouvèneman tranzisyon pou 3 zan, yo konn plan. Yo konn plan deja. Kiyès ki monte plan sa a? Enben, plan sa a, gen anpil moun ki pa ta renmen peyi a, pou demokrasi pa blayi anndan peyi a, pou pa gen chanjman, pou pa gen devlopman dirab. Enben, se ènmi de la demokrasi. Enben, yo ta renmen pou genyen yon gouvènman tranzisyon pou 3 zan. Yo ta renmen pou gen konferans nasyonal y ap pale tout tan. Yo ta renmen pou yo kraze konstitisyon an, mete asanble konstitiyant. Ebyen, petèt yo ta, tout depite, tout senatè, pou yo ta vini pou 5 an oubyen pou 6 an. Nou di lapolis pran responsabilite yo. Lajistis pran responsabilite yo. Sèt fwa si, nan eleksyon sa, nou di pou tout pèp la leve al vote. Vwala, se depite Moron Chanbelan, depite Jean Guerrier Benoît ki eli ankò, lè ke yo konnen yo menm New York, yo peno, y ap vote demokrat, men yo konnen rès peyi an, se pa egzakteman konsa sitiyasyon an ap pase. Vwala, e dè Ameriken ki pa kache ke yo pa vle pou Trump rive nan tèt peyi yo. Yon danje. Lakay pa nou, genyen biwo komèsyal peyi Lachin nan peyi Dayiti ki remèt bay Sekretè Deta Alfabetizasyon yon lo materyèl ki gen ladann tablo, chèz, tab, lakrè, plim, kreyon e klasè, epi menm watè koulè yo bay, e sa fèt jounen jodi a nan lokal e kote e Sekretèri Deta chita pou alfabetizasyon fèt, biwo Sekretè Deta. Nan okazyon sa, Sekretè Deta Alfabetizasyon, Madam Paulna Brutus, fè konnen jès sa ke Lachin fè a antre nan kad demach li te mennen pou jwenn ekipman ki nesesè e pou alfabetizasyon kapab fonksyone nòmalman. Sekretè Deta Alfabetizasyon pale de konsekans siklòn Matthew an gen sou fonksyonman plis pase 800 klas alfa ki sibi domaj, ki lakoz 20 000 moun ki t ap patisipe poko ka retounen al nan klas. N ap tande Sekretè Deta Alfabetizasyon, Madam Paulna Brutus, nan mikwo Dido Parent. Pou kounye a, nou gen plis pase 1800 klas k ap fonksyone e 46 475 patisipan ki nan klas nan plizyè depatman nan peyi a. Nou gen 594 klas nan Nip, nou gen 860 klas nan Nòdwès, nou gen 594 klas nan Lwès, nou gen 100 klas alfa nan Plato Santral. Men akoz gwo siklòn ki soti pase a, gen 800 klas aktyèlman la ki nan andomajman, kote nou gen 20 000 patisipan ki poukò ka retounen nan klas yo nòmalman. E n ap di ou mèsi anpil. Nou panse ke materyèl sa yo pral ekipe plizyè nan klas sa yo pou yo ka rekòmanse fonksyone kòmsadwa. Nou gen anpil klas ki anba peristil, ki nan legliz, ki nan kay prive, ki anba pyebwa kote pa gen tablo disponib pou sant sa yo te mache. M ap pwofite fè konnen nan moman sa a, klas alfa yo gen anpil pwoblèm ekleraj pou yo travay, paske an jeneral se vè 4 è, 5 è, 6 è ke klas sa yo, yo fonksyone. E mete sou sa, patisipan yo gen divès pwoblèm, tankou kò grate, dyare, pwoblèm zye, eksetera, daprè sipèvizyon ke nou sot fè semèn sot pase yo. Nan sans sa a, n ap lanse yon gwo apèl bay tout enstitisyon piblik kon prive ki ka ede nou regle pwoblèm ekleraj sa yo pou sant sa yo ka fonksyone, tankou lanp solèy, tòl, prela, oubyen tant pou sant ki andomaje yo ka kontinye travay prese prese. Pou nou pa pèdi gwo jefò ke FEA fè nan pèmèt reyalizasyon klas sa yo fonksyone e sitou setyèm etap kanpay nasyonal alfabetizasyon an. Vwala, Sekretè Deta Alfabetizasyon, Madam Paulna Brutus, sou bò pa l reprezantan pèmanan Biwo Komèsyal Gwo Lachin nan ann Ayiti, Anbasadè Leng Jun, di materyèl sa yo koute anviwon 30 mil dola ameriken. Anbasadè a pale de wòl alfabetizasyon nan devlopman yon peyi pandan l renouvle angajman l pou ranfòse koperasyon ant Ayiti ak Lachin nan domèn fòmasyon pwofesyonèl. Bon, nou kwè se Gwo Lachin nan ki pa gen anbasadè k akredite ann Ayiti piske Taiwan, men ki gen yon biwo komèsyal ann Ayiti. 30 mil dola se grav pou gouvènman ayisyen an oblije al resevwa kòb sa epi pou fè seremoni pou resevwa l. E n ap tande madam Paul, e n ap tande reprezantan Lachin nan de preferans, Li Zhong. L'alphabétisation joue un rôle important dans l'amélioration de la qualité culturelle de la population, développement économique et l'avancement général de la société. L'alphabétisation en Chine se poursuit depuis l'établissement de la Nouvelle Chine il y a plus de 60 ans et a réalisé un grand succès. Le gouvernement haïtien attache une importance à l'alphabétisation et a adopté de nombreuses mesures efficaces afin d'améliorer le niveau d'éducation culturelle de la nation, telles que l'alphabétisation de base, la consolidation des acquis éducatifs et de la formation professionnelle, l'éducation sur la protection environnementale et l'intégration sociale. Toutes ces mesures se montrent très fructueuses sur le plan social. Cette remise de dons intervient en faveur des services concernés dans le cadre du lancement des formations d'amélioration des conditions de l'environnement de travail, d'élargissement de la couverture de l'alphabétisation pour que plus de jeunes puissent participer à la formation, maîtriser le plus vite possible des compétences et des moyens professionnels, trouver un travail dans le marché, élever leurs revenus et gagner une vie meilleure. Je souhaite sincèrement que le travail du ministère de l'Éducation puisse bénéficier à plus de gens, élever davantage leur qualité culturelle, créer plus d'emplois et améliorer la vie. Le bureau est prêt à renforcer ses échanges et coopérations avec le ministère de l'Éducation dans le domaine de formation du personnel et promouvoir de concert le travail d'alphabétisation pour le plus grand succès en Haïti. Vwala, reprezantan Lachin. Sètènman, nou ka bezwen Lachin nan bann domèn, men 30 mil dola, yon pakèt gran nèg Ayiti ki te ka bay li, yon pakèt mezon komèsyal, yon pakèt endistriyèl ki te ka bay li, si yo te wè enterè yo nan fòmasyon ayisyen. Plis Ayisyen gen fòmasyon, plis l ap bon pou yo, plis l ap bon pou biznis yo. N ap fè yon lòt kanpe. Nan lavi sa, chak moun. Gran Sid, jan ke l te anonse l, gon delegasyon UNO ki pandan wikenn ki sot pase la, 29, 31 oktòb 2016, ki fè yon toune nan depatman ki te devaste yo nan Gran Sid, e pou l te kab pote bay pwofesè ki viktim yo apui moral li ak apui materyèl òganizasyon. E toune sa, li te la, e plis pou yo te obsève tou sou teren an, kalite dega ki fèt, e an menm tan pou fè de rekòmandasyon konsènan aksyon prese prese ki dwe mennen pou soti popilasyon an jeneral e pwofesè lekòl yo an patikilye nan sitiyasyon terib ke yo twouve yo depi siklòn sa te pase. E kondisyon yo pa bon ditou, kote gen plis ke 4000 pwofesè nan Gran Sid lan ak nan lòt zòn ki afekte anba ouragan an, e sitiyasyon yo bay UNO anpil enkyetid, daprè sa òganizasyon e fè konnen. E donk li fè konnen se yon sitiyasyon ki boulvèsan e moun yo pa gen anyen ditou, pratikman yo pèdi tout bagay, kay, yo pa gen manje, yo pa gen rad, e san ke pa bliye tout dokiman yo pèdi. E fanm kou gason pwofesè yo, plis ke jamè yo bezwen apui e de òganizasyon e tankou UNO, apui aktif pou yo kapab fè fas ak sitiyasyon pou pase kap difisil sa. Se nan pèspektiv sa ke kanpay solidarite UNO di te lanse nan dat 10 oktòb la antre an favè pwofesè ki viktim yo pou kapab ride yo, daprè sa òganizasyon an raple. UNO e nan dinamik sa di li fè de demach e li rive ranmase de èd nan men sèten lekòl tankou Lekòl Nasyonal Repiblik Brezil, Enstitisyon Sacré Cœur Turgeau, Lekòl Nasyonal Virginie Sans Peur ak lòt lekòl ankò. Gen klèb Tayino Ayiti ak Brasri Nasyonal ki ride l e li di ke tout don sa yo pèmèt ke l ale pou pote sekou bay pwofesè ki viktim nan Gran Sid yo. Gon lòt delegasyon UNO ki anvan lontan gen pou l ale nan zòn ba Nòdwès lan ak nan Wo Atibonit lan, ki yo menm tou te viktim anba pasaj siklòn nan pou eksprime solidarite tout bon ni bay òganizasyon e pou kòlèg kanmarad li yo. Gen yon dezyèm entèvansyon y ap fè an favè pwofesè nan Gran Sid lan e nan mitan mwa novanm nan konsa gras ak apui Lakwa Wouj Ayisyèn pami lòt òganizasyon k ap ride yo. Anplis de sa, UNO anvizaje, nan tèt ansanm avèk sèten enstitisyon, pou l bay viktim yo yon apui sikososyal, pwofesè avèk elèv ki viktim yo. Nan Gran Sid la an patikilye e nan Grandans, pwofesè yo pwofite de toune sa pou prezante kaye revandikasyon yo. E apa lajan ke Leta dwe yo, y ap tann pou yo peye yo de fason total kapital, yo egzije pou yo gen yon sibvansyon espesyal nan ministè edikasyon nasyonal e an favè pwofesè, elèv, paran, direktè lekòl, tout moun ki viktim yo, pou pèmèt reouvèti lekòl lan fèt nan jistis nan zòn ak nan depatman ki devaste anba ouragan Mathieu a, e si yo fè konnen yo rejte e jan ke gouvènman ap fè reouvèti pazapa, gradyèl, e klas yo, jan ke responsab ministè edikasyon nasyonal fè l la, pou yo menm se yon apwòch ki an favè yon gwoup e ki gen plis mwayen, e alòske lòt moun ki pa gen mwayen ditou yo, yo penalize. Pwofesè nan Gran Sid lan, yo an favè yon reouvèti ki ap fèt an menm tan pou tout elèv kapab benefisye e pi plis jou nan lekòl pou evite yo pa kore e diskriminasyon andedan lekòl yo nan espas lekòl la menm ant elèv. Nan sans sa, gouvènman an dwe deplòtonnen tout jefò e ke yon egzèsis konsa oblije l fè. E UNO fini pou l di viv egalite e chans pou tout timoun, viv solidarite tout bon e ki pa nan ipokrizi. E moun ki siyen, se kòdonatè jeneral UNO a, pwofesè Josué Mérilien, men tou avèk lòt alye li, tankou madam Mona Bernadel, sekretè nan zafè jiridik nan komin Pòtoprens, responsab UNO, epi ak Ebens Cadet, responsab kòdinasyon UNO. N ap.